Èske si m met on linèt m ap sanble a Mia Khalifa? Ah, sa va la, sa va. Mwen menm chak lè moun wè m, yo toujou panse, lè m di m gen, m fèt an 2000 oubyen m gen 25 an, yo toujou pa kwè m. Paske konpòteman mwen pa konpòteman timoun 2000. Sa ki deranje m nan lè y ap di sa, se paske m toujou swiv majorite timoun 2000 menm jan avè m, moun ki mil, moun, timoun 99, 98 yo pi deraye pase yo. Pandansetan, yo toujou ap di w timoun 2000, timoun 2000, timoun 2000. Se pa rap ki bay Izolan kòb, ban m pa bay. Gigi kiyès ki ba li l? Gigi kiyès ki ba li l? Non, mwen menm, lè m di li, e pa sa k ba l kòb. Izolan chaje biznis. Ah, ok. Nou òde yon malerèz, pa vre? Li pull up sou nou. Nou ap ok kòm se like pou nou. Imajine w dan menm jaden pa sa pa sa. Ah, wè. Antanke yon melomàn, si m di w fè top 10 mizik de tou lè tan pou ou, kisa ap ye? Nan konpa. Oh, frè m. Antouka, bonjou, bonswa tout moun, sa depan de kilè w ap gade nou. Se Meli Melo k antre nan kay la ankò yon lòt fwa avèk yon nouvo moun. Genlè m ta lage vokal koupe ankò. Wi. Sa te di, m te di, dènyèman m te di, kòman m te di bagay la? On bagay twiz, m pa sonje tande. Antouka, nou gen Jiji avè nou nan kay la. M ap ba nou Junior pou salye nou epi Jiji ap pwofite entwodui l pou l pale, pou l di nou kiyès li ye, fè yon ti pale. E, an plis tou, e pa Jiji, e Djidji. Korije bouch ou. E n ap di tout moun bonswa, e Meli Melo rantre lakay ou yon lòt fwa, e toujou menm ti, toujou menm plezi a, you know, e jodi a nou gen Djidji nan kay la ansanm avèk nou. Jan m te toujou pwomèt nou m ap mennen yon fi pou nou, e jodi a. Sa Djidji fi a e pa 445 lan non. Yeah, jodi a mwen fè l. Yo, Djidji nan kay la, e n ap prezante w Djidji, kòman w ye? Bon, m anfòm, e ou menm? Nou poze, nou pa pot pou nou la menm. Bon, nou vin diskite e sa n la pou nou fè. M lè m anfòm wi, nou pa mande m m anfòm gras a Dye. Li anfòm wi. Ou pa prezante l, ou pa ka rele m anfòm, m anfòm. Bon, ok. M ap prezante tèt mwen, mwen menm se Djidji, jan ke nou tande l la. Karamèl. Yeah, Djidji Karamèl, TikTok. Pwofite al follow li. IG, pwofite al follow mwen. So, m nan Meli Melo avèk nou la. N ap jwenn mwen jodi a, n ap jwenn mwen anpil lòt jou ankò. Gade sèl enfliyansèz ki pral gen sou TikTok la wi. Lòt wi, gade. TikTok. Gade kòve ap fè. E Djidji. Si w fè l sou sonje di m non. Konbatez. Konbatez. Konbatant. Non, non, non. Non, non, non. M te koupe l pou m te fè. M te di l pou yo ka koupe l paske y ap kouri al lage l. Bon antouka. E Yo, Dwo, sa gen, ak sa n ap kòmanse la, ki enfòmasyon ki la? Yo arete Carel wi. Yo, ebyen sa n ap fè? N ap lage misye? Avan, talè, avan n kòmanse, gon moman defwa ke m wè ki fè yon tweet, m pa konnen yon tweet, yon post. Talè, avan, lontan te gen Twitter, kounye a gen X. Kounye a lè yon moun fè yon post sou X, se toujou tweet oubyen li X tè? XX. Ebyen m pa konnen. Yon post kote yo di yo arete 2 tou yo de ryen. Mwa pase yo te arete 2 tou. Mwa sa yo te de ryen. Kidonk, ou konnen mwa pase yo te arete Kenay e mwa sa yo arete Carel, so yo arete 2 tou yo de ryen. Sa w panse de arestasyon sa? M tande se pou domestic viol. E pa, mezanmi. Ou mèt lage. Mezanmi. Ou mèt lage. Non, n ap pale de, n ap pa rive sou vyòl la. Sa w panse? An gwo, m pa konnen, ou konnen. Men sa k pase menn, sa k gen semèn sa menn, yo arete moun anpil wi. E Wil yo rele. Men baz, fò nan yo konnen ke se Etazini menn, e pa Ayiti yo gen kontwòl tout moun nèt. Depi w wile konsa, Jiji genlè gon E pwoblèm on pakèt Ayisyen sa. Tankou, ou vin nan yon peyi, ou pa nan menm, e pa menm kilti yo, se pa menm bagay yo. On seri de bagay ou oblije, on seri abitid, ou oblije chanje yo. Mwen, m wè lè on moun ou vin la, ou sipoze mache sou 13 ou pa pile 14 ou nòmalman. E m gen enpresyon w jwenn 14 la avan. Isi a tèlman danje. Ou ka vin la w nan bat timoun. Timoun nan fè bagay li, makak li, ou pa ka korije l, ou bay konsèy, li pa ka tande. Mete l atè tou dousman epi fini menm si w se paran l paske. M ap mennen l Ayiti. Ah, bay mennen Ayiti a mwen m pa twouve l nòmal. M ap mennen l Ayiti. Èske n twouve sa, jan, tankou jan w di a, èske w panse pou yon timoun ki t ap viv isit la mennen l Ayiti a se solisyon? Pou mwen menm pèsonèlman, m pa kwè l se solisyon an sa. M pa kwè non, papa. Non, m ka mennen l Ayiti pou m ka pase l kèk doum gaz, paske ou konn bagay yo. Bon, lè m di, non, lè m di w mennen l Ayiti an. Non, non, m ap mennen l Ayiti kounye a m ap pase l kèk E pa kòmsi m pral kite l Ayiti. Non, m ap mennen l Ayiti, m mete kèk doum gaz, lè fini m retounen avèl pitan m. Ok, pandan w al avè l Ayiti, yon malè rive l. Ou pa t santi w regrèt? Sa pa bezwen la. Non, Ebyen, evè jan malè ka toujou rive paske fò l al Ayiti. Fò l al la, pito e malè k rive l Ayiti ke l al manyen afè moun bò isi. Bò isit la. Tankou. Bon, pito e bò isi al manyen l paske yo p ap tou tire l. Yo p ap tou tire l, men apre sa lè l ap kouri monte kouri desann nan kò l tout lajounen. Bagay tèt chaje, rezo bagay kout sa man. Kouri monte kouri desann. Se, wa, m pa konnen nan Etienne Magnan se arete moun, lage moun, arete moun. Nan menm semèn. Piga e pèd plas non Carel ap fè avèk Fantom. Gade sa. Piga e pèd plas non. Fò n mande nèg yo paske pwobableman ka nèg yo ka konn sa ap fè. Paske yo ki mèt rezo a. Sa w panse? Bon, nèg yo petèt nèg yo ap fè yon jan pou yo toujou kenbe rezo a high. You know, san l pa fimen. Men m te tcheke sou website la jodi a. Yo pa, yo te di men poukisa probable cause, pa vre? Yeah. Men Ayisyen gentan chwazi poukisa yo arete l. Arete l. Se pwobab, M pa kwè se Ayisyen ki chwazi l non men. Yo mete paske nan. Tout moun wè l, men e pa sa Ayisyen di. Ayisyen di yo arete misye paske l te ba yon moun kou oubyen l te domestic violence, jan, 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 jan. Pitit li oubyen yon moun? Paske m pa ta kwè yon moun ou fou pou just rete konsa w al leve Non, men sou yon timoun ki pa pitit ou. Misye genlè goumen, nan goumen. Paske yo pa di egzakteman kisa k pase. Se swa l touche yon moun, li pouse yon moun oubyen Bon, m panse. Si yo di vyòl domestik nòmalman se sou yon timoun. Li kat, li se kat youn. Pale. M ap tande w pale. Pale. Ou mèt lage. Atansyon, se kat chaj, pa vre? Yo di se youn ladan yo, e pa tou le kat, paske tou le kat se menm chaj la. Kòman w fè konnen? Paske li sou website la. Ebyen, si yo mete, si se li te, yo t ap just ekri youn. Si w gade konbyen chaj li ye, w ap wè se yon chaj. M konnen, ou ka ban m enfòmasyon sa yo, m konnen. Ale, w ap vin pale bagay ou pa dwe pale la. M pa sipoze pale bagay m pa konnen? Konnen. Antouka, antouka, e nèg yo k ap mennen yo bòs la kite yo fonksyone. Ebyen, Jiji ou nan kay ou la. Kèt men, Jiji, kèt, ou gen pwoblèm men. Di misye non ankò mwen. Jiji, m rele l jan m vle. Talè m al rele l Jiji la, m panse 445 ki kote m nan la, m ap chèche kote pou m kache paske nèg sa yo e kriyèl yo ye. Kriyèl, gangster wi. E Topson avèk Bob Kayo kiyès ou pi renmen tande? Ni youn ni lòt. Ou pa tande pou Ou pa tande pou si sa yo. Ou pa tande pou si sa yo menm. Non, m pa di w pou si non. Mwen menm pèsonèlman. Pa bezwen jistifye. Ki atis ki atis prefere w? Medjy. Ali Larivière. Zepeke non frè. Men tande. Ah, kite kite moun nan pale menm. Atis prefere m li se Reginald Cangé. Nan atis ayisyen, se Reginald Cangé. On bon grenn wi. Baky Popilè epi Wendyy. Oh, ou pa fanatik ni Baky ni Wendyy tou? Yeah. Oh, kèt, on chinwa avèk 286. Mwen renmen pèsonaj la, pa atis la. Baky? Yeah. Pa kont Wendyy m renmen atis la men pa pèsonaj la. Kèt. Yon bagay wi. Gen nèg kap fè chabon bò isit la. So kounya la, so kounya la, non, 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 kounya gon bagay ki ki enteresan. Si pa egzanp, ou ta jwenn atis Wendyy an avèk pèsonaj Baky a yo ka fè yon sèl, so, ou panse ou tap renmen moun sa? Wi, m tap renmen. Ki, ok, lè w di pèsonaj ou pa renmen, kòmsi, esplike sa, kòmsi ki sa w, ou pa renmen mizik, ou pa renmen stil mizik Baky yo? An reyalite, m pa ka pale de pèsonaj de atis yo paske se pa yon moun ke m konnen, tankou ke m konn frekante yo, nou konprann? M konn kotwaye yo, tou sa. Men pa kont, m ka pale de tou de atis yo. Ok. Stil mizik Wendyy, ok, m renmen yo. Ou renmen rap? Yeah, m renmen rap. Mwen m son melomàn. M tande tout stil mizik. Ou pa renmen Zepeke ni Fire? Of course, m renmen. Kòman fè pa tande Topson avèk Bob Kayo? Yo, non, gon diferans ant renmen avèk pa tande. M tande Bob Kayo. Ki mizik Bob Kayo ou renmen? An reyalite, m pa sonje. Ou pa se pa konn wè. Ou wè sa m di w la? Ou wè ipokrizi. Non, e pa ipokrizi. M tande, Non, non, non. M tande mizik Bob la. Sûrement gon mizik Bob Kayo renmen. Kòman mizik sa te rele ankò? Kote. M pa vrèman sonje tit yo. Vide, hein? Bon m ankò. Bon m ankò. Yo mizik sa. Mizik ki bèl. Ok. Bon, sa pa rap non? E konpa. Bob Kayo li ye kounya. Ya, papa. CNA. CNA. Mwen majorite ayisyen k vin isit depi yo fin pran CNA yo mete nurse nan pwofil. Sa k konnen? Li wè sa CNA e nurse yo. Machann piki yo ye. M konnen, ou sonje, gon nèg Dèlma m te konnen, yow, ou gen dan fè mal li ba w sewòm. Ou gen dwèt ou ap fè w mal sewòm. Depi w fini, l ap pase w de sewòm kanmenm. Yeah, l ap pase w de sewòm kanmenm. On doktè sewòm li se ye? Yo, depi w fini ka Diogène, misye te rele Diogène, misye isit la aktyèlman. Yo, depi w fini ka Diogène, sa l devni kounye a menm? Dezidrate w dezidrate. Sewòm. Sewòm l ap pase w. Ou pa bezwen konnen. Paske si w vini. Èske se l pase sewòm sa yo? Oubyen li k fè yo? Ebyen pa gratis li ba w l non. Depi l ba w sewòm nan w ap tou peye tou. W ap peye kabann nan, w ap peye sewòm nan. Ou pa mayo non. Paske, ou sonje, nan yon epòk te konn, lè te gen, kòman bagay sa te rele ankò? Pa kowona non. E lòt bagay ki te gen Ayiti. Chikungunya. Chikungunya. Tout Ayisyen konn fè sewòm. On ti dlo, on ti sik, on ti sèl. Chikungunya l te ye. Kolera. Kolera, actually, yeah. Tout Ayisyen nèt konn fè sewòm. Genlè sewòm sa yo, doktè te gen. Non, non, bon sewòm. Ki bò? Bon sewòm. Non, men Diogène nan, Diogène nan e te yon lòt bagay. Depi w pull up, Diogène ap pase w de sewòm. E pa youn non, l ap pase w de sewòm kanmenm. L ap tann ou fin pran l? Wi, l ap pase w youn la pandan w ap zòzò la, l gentan pase w dezyèm, ou pa ka pa peye. Pandan sa fini, l ap tou pase w youn. Ou gon vant fè, ou gon vant fè mal la. Sewòm. Je fè mal, sewòm. Lafyèv, sewòm. Bon, si w vini se yon ti chaj ou te vin di ba bon nan klinik la, pase w sewòm. Paske Diogène pa t vin pou lapè li menm. E sa misye devni kounya? Misye doktè kounya? Misye ap pase nou bwat nan Amazon, nou konn tout bagay. Kòm dat, misye Se pa doktè ankò non. Non, te gen doktè vre, te nèg ap chèche, nèg ap chèche kòman pou l fonksyone. Se kòm kouzen m nan di, nèg ap chèche kòman pou l fonksyone, pou n ap pale de sewòm. Y a bezwen fonksyone. Y a bezwen fonksyone. Antouka, Jiji, Djidji. Kèt man. M pa ka di Djidji men, koz m pa vle pou m panse 445 lan k bò kote m nan. Talè m al di l fon ti chante m la. W ap chache eskiz kounya la brother. Mwen ap di sa, m bliye wi. Medjy. Medjy se atis pa w? Oh, mwen renmen nèg sa anpil. M renmen Medjy. Menaje pa renmen w konnen panse a non. Ah, sa konsa gade m. Ou konsa gade m, menaje konn di. Ou konsa gade m, sa menaje panse a. Nan meli a, l ap pran l ap pran me a. E meli melo, l ap pran l ap pran nan mitan, y ap pran nan mitan, apre sa pran nan de pwent yo, yo pa bezwen arete l la papa. M pa konnen papa. Goumen la vin arete l la. Chè, e pa w ap bay esplikasyon. Ou konnen, li te pale an koulis avè w? M pa vle yo arete l. Ou pa janm konnen, ou pa janm konnen, wè. Ou wè l te gentan reponn, ou pa janm konnen. M konnen m pa konnen. M konnen m pa konnen. Kisa w te pote pou nou la? Kisa w gen? Talè monchè, l ap pale de atis monchè, li pako di talè. Ki mizik Medjy pi renmen? Atis m ye tou mwen menm. M pa gen, m pa vrèman gen. Ok, ok. Sof ke m konnen m renmen tout mizik Medjy fè. Antanke yon melomàn, si m di w fè top 10 mizik de tou lè tan pou ou, kisa sa ap ye? Nan konpa. Oh, frè m. Melomàn li ye. Onètman, m prale nan ansyen tan, paske mwen m plis alansyèn malgre m se yon timoun 2000. Ma chérie, 10 mizik de tou lè tan. De tou lè tan? Si m ap kòmanse, m ap soti nan Kessy. Yes, ok. Èske n ap pale de atis yo oubyen mizik? N ap pale de mizik yo. Mizik yo. Oh, m pa vrèman konn tit yo. Ou pa konn tit mizik yo, ok. Yeah, but m konn atis yo. Ou renmen ti chansonèt Azor tout bagay? Oh, Azor, m pa gen pwoblèm ak sa, monchè. M renmen tande yo, wi, mwen menm. M pa konn tande bagay sa. Sa ka rive jodi a la, se sèlman mizik vodou m anvi tande. Sa ka rive tou, demen m leve m santi se rap, hip hop m anvi tande sèlman. Èske sa rive w deja nan yon jou ou fin anvi tande vodou, ou tande kont vodou? Apre sa m tande mizik levanjil. Epi demen se. Yes. Bon pa menm demen menm. Nan menm jou a, nan pita, bon m gen dwa anvi louwe Bondye epi. Ou konn pran ti lwa fin pran w, ou poko janm pran lwa? Serye? Non. M pa janm poutan, m pa janm patisipe nan bagay mistik. Men m renmen tande mizik yo. E dènyèman, Jacqueline, dènyèman e pou n te mennen l avè nou. Ou sonje? E pou n te mennen l avè nou. M pa ta prale. Ah, m ta fè w pran lwa. Pèsonèlman, m pa di nou bagay. M pa renmen bagay mistik. Ok, talè, anvan n pale de bagay mistik la, n ap tounen sou li. M ap pa sa, pa sa, enèji pa. Enèji li. So kounya la, kounya la, wi, fè top, fè top. Atis yo sèlman ou pa konn okenn non mizik yo menm nan tout. Ok. M konn atis yo. Atis yo. Non, paske atis yo. Plis nouvo mizik yo, m ka konn tit yo, men pa ansyen yo. Ou konn e patnè a nou fon nouvo mizik wi. Dan? Kadilak. Kadilak. Oh, da, by the way, Da, Dan soti. Ne plume. Ba mwen ki chante pou nèg la, nèg la chante mizik li. Pa li ki fè l non. Oh, e li, sa e pa l. E sa el fè youn, misye fè youn. Pa sa la e deprime, pa la e neprime. Sa vle di mwen m pa konnen. E pa mwen ki, e pa mwen ki fè mizik pou nèg la. Fò m ba nèg la love la nèg la. By the way, e, Dan Junior soti yon nouvo album, wi. Ou tande l? Dan Junior. Nou konnen ki pwoblèm. Acha vrèman? Oh, yo resi ouvè lach la pou mwen. Mwen nan ouvè lach la, nan met manzè deyò pou dlo bwote li. Paske sa mwen sa mwen met la sou entènèt la la, m pap ka pran nan men manzè. Mwen twouve Dany Junior ta sipoze met fen nan karyè. Ey, m ta, ey, DJ ap di bagay. Kòman? Yeah, mwen m twouve Dany Junior ta sipoze met fen nan karyè. Pa sèlman Dany Junior, non. Si n ap eseye pran Fantom. On bann atis. On bann atis. Paske, kisa ki yon atis? Ou pwodui, menm si ou ta mouri, menm si apre 100 tan, fòk mizik ou ka ba w lajan. Fòk moun ka toujou anvi tande l. Menm jan avèk Arly Larivière, li gen yon pakèt mizik, malgre ou ansyen, men chak fwa w ap tande yo, kòmsi ou gen enpresyon w ap tande mizik la, w ap reviv moman ansyen ke l te fenk soti l la. Ok, m pa konn si w fini pou m ka pran yon mo. Yeah, ou kapab pale. Ok, pwoblèm ayisyen an, se ayisyen ankò. Tankou jan nou di l lan, gon pakèt ti jèn ki te ka pase, pa vre? Men, paske m te la deja, m sipoze toujou ap mennen. M pa vle aksepte ke la pa la m ankò, m sipoze kite pou moun k ap vini yo. Se pwoblèm nan sa. Yeah. Dany Junior, kiyès ki, yo, men m pa konn depi ki, m ka konn, m ka tande yon mizik, m ka sonje, hey, sa e Dany Junior, m konn non an, men se pa yon moun m konnen vrèman. Ou konnen. Yon timoun 2000 la, m pa konnen, I'm sorry, di kòm Achi konn di, I sorry. Pou yon timoun 2000 la, di l Dany Junior, l p ap konnen l menm. Oh, pa fè sa, m pa konn Dany Junior. Non, tande, tande, lè nou di konn Dany Junior a, timoun 2000 ye, tande, lè nou di konn Dany Junior a, e pa kòmsi just tande yon mizik konsa. Oh, ou tande sa, wi. Just tande yon mizik konsa. Tankou, ou konn sa mwen retwouve kòmsi nan sa n ap di an, e kòmsi anpil atis, kòmsi ki te, kòmsi megastar lontan. Pou mwen menm kòmsi la gen de seri de mizik y ap fè kounya la, se kòmsi se krache sou legacy yo menm. Yeah. E kòmsi, yo, it's okay man, it's okay. Ou toujou rete atis ou ye an. Ou wè mizik ou, no matter what, kòmsi konbyen tan l genyen, ou wè lè l jwe, l ap toujou, tout moun ap konnen ke sa se yon hit. La Rose, La Rose. Tankou si nou pran La Rose, nou pran mizik e, Menm si ti vagabon rele Martelly a. Exactement. Oh, mesye, oh. Ti vagabon kareman. Ti vagabon misye. Mwen bon ti vagabon li monchè. Yeah, ou pa ke bon moun. Ayisyen pa vle. Yo pa vle bay timoun yo pase menm. Tankou Fantom, chak tan Fantom ap fè album. Hey. Epi album ni yo pa sot la rive la non. Papa ap la fò poze. Fò poze. Ou wè si l te fè respè l, li te ka di ok, ou wè ti jèn sa k ap soti a, ban m ba l yon de mizik. Ban m ekri yon de mizik pou li. E ou pa t ap bezwen ap featuring ak tout moun nèt. Pwoblèm yo, sa yo panse, yo toujou panse, pou yo still kenbe standard yo fòk y ap pwodui, pwodui, pwodui. E pa tout moun k ap konsome w ankò. Yeah, paske ou pase mòd deja. Non, non, m pa gen pwoblèm ou k ap pwodui. Mwen nan moman la m plis anvi tande Deca, m plis anvi, yeah, m ap anvi tande M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm kòmsi like ou pwodui. Ou ka pwodui yon moun. Ou ka yon pwodiktè. Yeah. Yo ka pwodui yon moun, men kòmsi ou menm, yo, e pa tout moun k ap tande w ankò. Ou la, ou kole la. Yeah, se yo kou devan. An nou pran egzanp, si w ap pran, pa, tout album Baricad yo, de 1 a Z, de A a Z, tout se bon bagay, pa vre? Non, pa poze, poze. Ah, ou pa ka poze, monchè. De A a Z, pa vre? Tout se bon bagay, si w ap tande, w ap tande, hey, sa se Baricad. Men lè w pran Fantom, Fantom gon pakèt mizik, si w mete l kanpe lè w di l chante yo, li p ap konnen yo. Li p ap menm sonje. Li bliye yo? Li te konnen yo. Oh, misye ap jwe avèk atis mwen an, misye ap jwe avèk atis mwen an. Pèsonèlman, m renmen Fantom. Non, non, nou pa pale de pa fò, non. Epi ok, se menm jan nenpòt moun nou di a tou. Si nou rete nan mizik, wè Wendy, Wendy konnen l ap ale, Wendy konnen pa gen menm vibe la ankò. Wendy gon pakèt mizik li fè la, yo, e pou fanatik ki fè n tande yo, men pa paske se mizik tout bon, mizik Wendy, Wendy, Wendy te konn ap fè. Wendy, Wendy pa pase mòd. Kòmsi jan Men kounye a la, yon lòt bagay ankò m vle nou konnen tou. Ki nòmal, rap pa bay kòb ankò. Ok, yon lòt bagay m vle nou konnen tou. Ou wè atis sa yo? Se pa rap ki bay Izolan kòb. Ban m pa bay Jiji kiyès k ba li l? Jiji kiyès ki ba li l? Lè m di e pa sa k ba l kòb. Izolan chaje biznis. Ah ok. Kounye a. Ok, kote l jwenn kòb pou l fè biznis sa? Tanpri mwen fanm nan. Paske sa l te jwenn nan mizik avan li te envesti yo. Poukisa e sèl li k te, e sèl li k te, e sèl li, li pi rapè? Sa depan de sa w vle fè ak kòb ou. Li pi rapè? Imajine w, ou fè kòb nan mizik ou pa janm envesti, w ap mete frèch, w ap fè bagay, se nòmal. E Freedom, e Fantom. Izolan, pou mwen menm, nan Barikad, Izolan se youn nan moun ki fè plis hit. E pa pi fò non, pandan se tan e pa vwa l genyen, se pa pi fò l pi fò non, men l fè plis hit. E li ka fè hit, li pa fè kòb. Lè Izolan afiche nan yon pwogram, moun toujou al anvi bagay li, diferan de Fantom avèk yon pakèt lòt ki anndan Barikad. Tande, tande, tande. Nou gentan kite sijè dèyè a, e pou n te fini l. Ey, Ti manmi oubyen Jiji m pa konnen, nenpòt jan. Paske m gentan fache la, m gentan prè m pike w la. Yo! Non, non, m poze la wi. Bagay serye. Rap pa bay kòb sa. Nivo kòb Izolan gen rap pa bay. Nivo kòb Izolan swadizan fè biznis lan rap pa bay li. Di m pito epòk rap te ka bay li an li pase. Se te kounya rap, se te kounya kòmsi la. Listen, kounya m te ka konprann li, kounya m te ka plis konprann li ke avan. Epòk rap t ap mennen. T ap travay yon pakèt sponsor mezanmi. Tande. Bro, li pa t janm pou Izolan. Ann kite sa, ann kite sa. Mwen te vle vini an. Ann kite sa, frè m, frè m, ann kite sa tande. Pa gade nou. E ou pap tande sa w anvi tande a nan bouch pa m. Ou pap tande non papa. Ou pyeje mwen pyeje ti vye a baz. Tanpri mwen frè m nan. Pyeje l, m di sa, m di verite. Ou ka toujou Ok, kounya, ok. Frè m, ann retounen, ann retounen pale, ann retounen pale, pale sa n t ap pale la tande paske. Ann bay vag. Izolan gen, Izolan gen avoka tout kote. Tout kote. Ok frè m. Gad sa k sot rive Minel la. Oyè, oyè. Oyè, oyè toutan papa. Oyè, oyè. Izolan, Izolan. A byen pase, a byen pase. Sa w anvi tande a, ou pap di. Kote kò l te vin pran 20 konbyen mil dola bò isi a te pran nan men l? Poukisa l pa bay se? Poukisa l pa bay? Kèt men. Se Florida a manda. E mwen pa pè. Non, e, e, misye. E poukisa e pa mwen pa pè. E frè m, e pa sou mwen met kamera. Non. Met kamera sou Non, e pou n di. Men, e pa sou mwen met kamera. Mwen menm m pa di l vòlè anyen. Li te vin a 27 konbyen mil dola yo pran l nan men l. M pa di l vòlè. Oh, m pa konnen. 26, 25, 23, m pa konnen 24 mil dola yo te pran nan men l Florida. Poukisa l pa al bay yon manda? Men kòmsi nòmalman, ok, nòmalman, nòmalman kòmsi gon kantite kòb ou pa ka pase enpòtans avèk li. Ou ka depase a 1 milyon, ou ka pase a 1 milyon dola. Ou te pase avè l deja? W ap deklare l, w ap di. Ou te pase avè l deja? Men mwen, Izolan sèlman k ka fè pa Izolan. Antouka, pou nou, ann retounen, ann retounen, ann retounen. Se fanatik Izolan. Tou. Se fanatik, Mwen menm pèsonèlman m pa fanatik Izolan. Se fanatik Izolan men yo nivo kòb sa, non mesye, pa konn sa. Kèt men. Kèt men, mesye. Ou genlè pa konprann kisa ki envestisman. Bon, ok, kote l jwenn kòb pou l fè envestisman? Mwen ma di w, tande, sa w vle pale a, sa w vle pale a, mwen vle pale tou. Poukisa, èske li sèlman ka pè? M pa kapab, wi. Zafè, èske Izolan sèlman ka pè? M te gen yon lè Fantom te di l te gentan depanse nenpòt 120 mil a, 120 mil dola. Ki dola? Ameriken? Wi. Li te gentan depanse 120 mil dola, kòman sa, kote sa? Sendomeng. Fantom potko gen 1 an ap viv Sendomeng. 120 mil dola, se 120 mil dola, 120 mil dola dans tous les pays du monde, wi. Menm 120 mil dola ayisyen. Ah non, oh, non, non, pa ase. Menm 120 mil dola ayisyen. Menm 120 mil dola ayisyen. 120 mil dola. Pou whatever, kòmsi like, si n ap eseye pale kòmsi nan nèg sa yo la, ta di Fantom. E pa di m si l pa gen non. Ou pa ka di nèg la pa gen, ou pa nan pòch li. Men ke yo, 120 mil dola pou Fantom, ta sipoze yon change. Straight up. Li ta sipoze yon change. Ok, tande. Vrè, sa m vle konprann nan. Kòmsi, mesye, fò n pa bay tèt nou manti. Lè w rete w di yon moun, ey, m depanse 100 mil dola. Yon moun ki pa gen posiblite pou fè 1000 dola. Nenpòt jan w ap voye l al fè nenpòt bagay ki. M ba di w bagay. Mwen menm, ok, tande. Sitou, sitou kominote ayisyèn ki tèt anba. Timoun 2000 yo, pou m di l konsa. M pral di w bagay, tande. M pral di w, m pral di w, m pral di w kòmsi kote ke sa pa etone m si Fantom di l depanse 120 mil dola pou yon ane. Nan mwens ke yon ane. Li ta sipoze, wi. Yon change, e Fantom, wi. Ok, nou menm ki la, nou menm ki la. M pa depanse 120 mil. Non, nou pa pale de 120 mil dola non sèl ane. Depanse 120 mil. Non, ok. M ka depanse 70, m 80. W ap kontwole tout ti dola w mete w. Non. So, m pral di w, ok. Ok, mwen menm pèsonèlman, ok, jodi a, jodi a, jodi a 21 desanm, kidonk ane a prèske fini. Ane a rete 10 jou, right? Si m ap kontwole kòmsi kantite kòb mwen depanse de janvye a jodi a. Non, li p ap tout kòb sa. To be honest, li p ap tout 120 mil dola. Men, men, kòmsi like, non, nou menm kòmsi like, ki kantite depans nou genyen? Fantom se nèg ki gen nenpòt 13 pitit, wi. Ay, la te bezwen rive. Ay, non, se pou sa, pa gen pwoblèm. Tande, tande. Nèg la di li depanse kòb la. Li pa di w nan kisa li depanse. Men Fantom, kòmsi sa yon change la sipoze, man. Fantom yon goat li ye, man. Se yon lejand Fantom li ye, man. Si se pral di w, tande, jan, nan sa mò te vle pale de Izolan, si pa egzanp se rap kreyòl ki t ap bay kòb tout bon vre, Fantom ta sipoze miltimilyadè wi menn. Fantom ta sipoze gen anpil kòb wi menn. Mwen menm sa m vle, sa m vle ou menm, pèsonèlman, konprann, se ke gon epòk, rap t ap mennen, Rap te gen kòb, moun nan te gen dwa fè kòb, li envesti. Ok. Men kòb li te gen an, li pa t nouvo kòb Izolan te gen an non. Tande. Non, moun nan kapab fè kòb, li envesti pou l fè biznis li. Moun nan kapab gen lòt bagay sou kote l ap fè paske nòmalman se atis li ye. Men. L ap jwe pwogram, l ap jwe pwogram, Li ap ouvri biznis, l ap jwenn sponsor k ap ba l kòb. Menm fanm lòt bò y ap jwenn k ap ba yo kòb. Donk, ou pa ka konn kote kòb la soti. M ap rejwenn Gigi. M ap rejwenn Gigi nan sans sa. M pa bezwen vin konnen kisa Izolan te fè pou l te gen plis kòb or whatever, men si nou rete nan kontèks sa li fè moun konnen, sa li vann nou, of course Izolan ta sipoze milyonè. Paske m pral di w yon bagay, nan tout rapè yo, kiyès rapè kòmsi ki te genyen biznis, ki premye rapè kòmsi nan jenerasyon pa nou an, lè m te konn tande yo te di patnè a te rapè, you know, sa m pa t konnen. Ok, nou konn epòk rap, ok, tankou jenerasyon pa nou an, nou konn epòk rap kreyòl t ap mennen. Kiyès premye rapè ki fè biznis? Izolan se sèl rapè kòmsi ki te gen, li, ok, li te gen Izo Dlo. Nan biznis sa m kapab di kòmsi m te konn. Li te gen Izo Dlo, petèt sa pa mache. Li te gen yon boombox. Li te gen yon boombox. Li te gen moto. Kepi. Izolan, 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 pou mwen menm. Shop li menm. Yeah, Izolan se ko biznis ansanm avèk paryaj. And then se youn nan atis tou ki pa al fè pil pitit tou. Sa vle di lajan l pa p depanse pasi pala. Kounya, sa vle di, e sa k fè Fantom pa gen se kòb Izolan? Èske m di sa la? Fè Fantom wè l non, fè Fantom wè l, Fantom ta Non, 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 m pral di w bagay. Non, non, wè talè n ap pale Fantom, m pral di w. Non, non, nou konnen kòmsi Fantom se rapè prefere m. E si m ale telefòn mwen la, se sèl albòm atis m achte sou iTunes. An nou serye kounya, talè m t ap bay blag, an nou serye. Bon m di w bagay. Ok, ban m pran egzanp lan, mwen m avè w, nou fè yon biznis, pa vre? Ou la, ok, nou gen biznis lan la Etazini, pa vre? Yeah. Ok, Florida, pa vre? Ok, Miami, e pa Etazini nan Miami. So, nou gen biznis Etazini, pa vre? On bagay rive w Etazini, ou di, oh, ou son etranje, pa vre? Mwen m se Ameriken. Egzanp, on bagay rive w, paske la se peyi m. On bagay rive w, ou di, hey, you know what? Mwen menm la, wè la, se ras etaje kòm moun yo di a, mwen menm m ap lage. Men biznis lan still toujou an mach. Se mwen ki koupe, se mwen ki rache, se mwen ki konn tout sa k te pase. Èske l se yon bagay pou ou ki senp kòm bonjou? Sa pa depan. Paske li rive w, se nou de k mèt biznis lan pou li rive w men li pa rive m. E m nan tè m. Tande, m pa vle atribiye kòmsi tout sa k pase avèk yon moun, li kòmsi li yon moun ta sipoze dèyè l. Ok? Sa ka rive nou de a gon biznis, gon bagay ki rive w, epi sa ki rive w la, li rive w. Li pa oblije kòmsi like, sa pa oblije kòmsi like. Men biznis la se l ap mache. Ap mache because of course man. Aprè, e se mwen, se nou de ki te fè biznis. Daprè ou menm, kòmsi ou konn mèt biznis kote w ap travay la? Ou pa konnen li. Sa ki rive w la pa ka kanpe biznis. Li pa ka kanpe biznis la. Konbyen moun ki nan biznis la? Konbyen moun ki nan Ok, m pral di w yon bagay byen. Tankou, ann pran egzanp. Menm si se kontak la. Nou pral pran egzanp. Nou pral pran egzanp. Ou leve nan yon fanmi ki rich, pa vre? Yon fanmi kòmsi ki gen yon pakèt bann fòtin. Ki gen anpil biznis, tout bagay sa yo. Biznis sa, se te gran papa w ki t ap manage. Ki te CEO or whatever. Epi li fin, li leve, li mouri. Biznis la ap kraze paske gran papa w mouri? Jamè, e moun k ap vin dèyè yo. Exactement. So, m panse ke, m panse kòmsi dosye sa, si n ap swiv tou, pa sèten men, rapè sa, sa pa vrè, sa vrèman pa gade m sa l ap fè on the side, like sa, kijan, men se yon nèg, Izolan se nèg kòmsi like ki kolabore ansanm avèk plis, ki zanmi oubyen kolabore avèk plis nèg ki plis gen kòb yo. Èske w konnen kòmsi M pa konn majistra, Youri Chevry, ansyen manadjè Barikad. Ou konnen m kwè se sèl Izolan ki zanmi misye jiskaprezan. E si se yon nèg misye t ap sipòte tout bon, bon, yo, bon, ou konnen m pa konnen. Mwen menm m pa la pou m akize ankenn moun. Paske m pa konnen. Paske majorite moun, m toujou di sa, pozisyon ou wè moun nan ladann nan w ap repwoche a, ou menm si w ta vin ladann, Ou gen dwa pa fè menm jan avè l wi men w ap fè kanmenm. Non, sa mwen ap fè iti a m pa ladann. M pap janm ladann menm. Mwen menm m ta rive nan pouvwa kounye a m pap janm dakò fanmi m ap pase mizè. Non, sa diferan. Non, baz, ou konnen si m prezidan jodi a ou minis demen? Si w prezidan latè, menm si w prezidan latè. Ou pap minis? Non, sa kòb mwen, m pa bezwen anyen. M pa bezwen anyen men m ap fonksyone, fò m fonksyone paske se frè m ou ye. Ban m di w. E. M pa konnen, yo, se menm jan m sot di talè a. Yo, poukisa se Izolan ki gen. Non, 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 m te kòmanse di, m te kòmanse pale talè a talè. Patnè a, m pa di se bon zanmi Izolan konsa, paske m pa konn relasyon nèg yo, men tout sa n konnen ke e vòb ansanm avèk Izolan, se nèg ki gen bon relasyon, you know. Se nèg ki konn. And se nèg k ap souse Ayiti yo. Men se sa k fè menm yo di konsa ke Izo nan tout bagay zak malonèt la. Se pa plis pou sa. Nòmalman mwen menm m twouve ke depi yon moun ou jwenn posibilite pou retire tèt ou nan mizè se chèche soti l tan ke ou pap sal ou pap sal men w nan fè krim nan fè vye bagay. Ban m di w, fè kòb pa vle, ban m di w, m ka toujou fè kòb la. bon, m pa ka prezidan, paske m konnen, hey, yo, misye patnè m li ye, mete misye minis, minis, Paske nou konn sa Ayiti, l'homme qu'il faut n'est jamais à la place qu'il faut, nou konn sa. Ayiti pa vle di yon savann. Paske si mete w minis sante, Ayiti pa vle di kisa? Si mete yon savann. Se sa nou konsidere l. M pa ka mete w minis sante pandan m konnen w pa anyen. M pa konsidere l konsa. Men kòman m ap pran l? Si m vin prezidan yon peyi nòmalman, fanmi m. A byen pase. Li sipoze nòmal. Fanmi m pa ka viv mal. Non, m pa ka mete w yon kote m konnen w pa kalifye. Pa ke m pral pran yon fanmi m pandan ke m konnen li pa kalifye pou yon pozisyon pou m mete l ladan non. Men l ap nan bon djòb. Yeah, n ap fonksyone, n ap fonksyone. Mwen menm, m ka di konsa ke m pa fanmi m, e pa si m prezidan, m pa pral di konsa ke m pral pran youn nan sè m yo al mete direktè lopital, direktris lopital, li pa konn anyen nan medsin, non, m p ap fè l. Men kanmenm konnen l ap byen pase. M ap mete l nan yon pozisyon pou l byen pase. Men l ka manadjè yon gwo bank. Li pa bezwen konnen, l ap pran yon demi, non, e bay se, men se bon bagay m ba nou la. Vrè pwoblèm nan men, se ke Ayiti, depi moun nan fè l, depi moun nan gen, se menm jan n t ap pale de HMI a Ayiti a, paske m pa konnen kisa l vle di mwen menm. Se menm jan m pa konnen sa l rele. Paske otomatikman nèg a te fè yon de mizik, moun tande l, li twouve fòk se li k toujou la. Se menm jan nèg a vin nan pouvwa a, fòk se fanmi m ki pou fonksyone. Menm si m konnen l pa kalifye. Ou ka te ka toujou ba moun nan, ou te ka toujou mete moun nan nan pozisyon pou l fonksyone. Men kòmsi, ou mete l avivwa pou tout moun wè se moun nan se yon blofè l ye. Bon. Li pa make sense. Mwen menm, mwen menm, jan m panse li. Men talè wi, gon nivo kòb nèg ap di w l ap fè, l ap depanse, yow. Mwen menm m p ap ba w manti. M ka depanse 100 000 dola paske se pa mwen sèl. M ka depanse plis ke 100 000 dola pou ane a. Men sèl bagay, se si n eseye retounen nan ka fè kòb sa. Pou m di yon moun mwen menm, e m touche an dola. M depanse 120 000 dola pou ane a manti. Mwen menm, si m retounen, si m retounen, si m retounen, si m retounen sou. Ou poko di nou, nou pa konnen. Èske si m met yon linèt, m ap sanble a Mia Khalifa? Ah, sa va la, sa va la, non, ti bagay vye, ti bagay pye atè, w ap pull up ak mwen sa k sa, Nou pa gen youn la? Nou pa gen youn la? Ou konn wè linèt, linèt, e, linèt, lejann sa, lejann sa, lejann sa, lejann. Ou konnen l? Ou konnen l? Ou konnen l? Li pa fè mizik non? Li pa fè mizik non? Ou konnen l? Ou konn wè linèt, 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 linèt won, ti linèt kòmsi won yo. Konsa gen anpil wi. Mande patnè, mande patnè nou an k dèyè a. Patnè k ap fè chabon an. Ki gen ti, ti. Oh, atis prefere l? Ti OF li, li gen nèg ki peye plis kòb nan OF ke tout bagay. Hey, by the way, m ap di moun sa, m gwo zanmi m kòmsi like nan OF la, kòmsi misye gen plizyè account sou plizyè website. Misye VIP. Hey, misye gen yon pa santi pral travay la, l fò konnen ki fò l al fè jou overtime nan jis pou l ka peye, paske mwa pral rive. E nan chèk sa l pral peye yo. Tankou la, m ta renmen konn sa misye jwenn ladan yo menn. Ou pa gen ou menm? M pa gen. Ou menm ou toujou la pou di zanmi w yo. Ou menm abit ou ye? Abit li ye wi. Abit ou ye paske ou toujou la pou di zanmi w yo. Non but m pa gen. Ou pa nan Leo Messi. Ou pa nan, ou pa nan, ou pa nan Ti Oh, mwen menm, mwen, oh, mwen Messi anpil. Mwen Messi, mwen menm. Oh, mwen Messi anpil monchè, bon, nou konnen fanatik Argentine m ye. Ou toujou la pou bay moun. Sa k pase, abit ou ye? M pa nan bagay sa yo. Antouka. Antouka, ann tounen nan sijè nou a. Men fò ta eseye mete linèt la mwen on lè vre. M ap pote youn pou li. Ey, lòt semèn m ap pote youn pou li. Lòt semèn nan, nou ap gen Mia Khalifa Haitian nan la. Degaje nou. Apre mwen fanm nan. Mete m atè wi. E pa manti non. Talè, kòman fè sa pase nan tèt ou? M pa konnen. Lavi, lavi fè milyon pou l vide milyon. Gade kòb n ap pale, kòb la gentan monte nan tèt li la. Sèlman ou pa t ap ka bliye nou non, nou t ap fè maji deyò wi. Nou t ap kameramann ni kanmenm. Kameramann mwen wi. Gon ti fanm, gon ti fanm la nèg. Yow, manzè gon jan l pa, yon nèg Okap. Misye di m gon nèg, manzè gon jan l pale avè m nèg. Manzè gon jan l di m papi ou manje. Ou konnen, ou konnen vwa l. Misye di m depi wè l di m sa nèg. Tout bon nan mwen m sòti wi. Li renmen sa. Li di m pral marye ak yon nèg, m ap ba l papi a men depi l kite m nèg, m pral manje li, nèg la sa fon lè m ye. Yeah, moun sa yo ki soti lòt bò. E kòb la ki enteresan monchè. Moun sa yo ki soti lòt bò sa yo, yo pran sa fo lè. Yeah. So, Jiji, Jiji, 445. Shit, Jiji, 445. Jiji, fò w poze, fò w sòti mizik la. Kisa w gen pou nou? Si w gen yon bagay ou anvi pale de nou. What sa l t ap di nou? Mia Khalifa? Ok. Non, non, m serye. Pa, li just pase nan tèt mwen, men m pa konn. Ou konn met linèt? Paske m konn wè w avèk linèt. M pa janm met linèt nan zye m. Ou pa janm met linèt? Ou si? Ok. A pa achte youn mwen. M ap achte youn pou ou. Tankou pa l la. Menm jan. Avèk ti glas la. Li gen plizyè. Non, m konn sa l renmen. Ou konn sa l renmen? Sa, bon, fanatik li ou ye. Ou ta Non, m pa fanatik. M pa renmen kòb monchè. Li gen, ou konn wè linèt kòmsi yo di, kòmsi Duvalier yo? M di, baz. Ou di? Amò. Menm jan avèk piti a? Yes. A wè. Misye, wè misye, antouka, nèg ki t al envite, nèg k ap envite nou lakay yo, yo konnen misye, m p ap gen kè non misye, tankou zanmi m nan m konn wè k ap fè tèt cho, k ap tcheke tout blòdè pou l jwenn yon 40 dola pou l peye a ba. Wi, men l pa vle koupe menm bèl. Li gen moun kòmsi li prefere tou, papa. Hein, oh wi. Èske nou konnen yo fè òdè fanm isit? Ebyen, zanmi m nan ou mande. Zanmi m nan, zanmi m nan ka di w, zanmi m nan gen zanmi, wi. Oh, n ap prezante li. Ou pa nèg k renmen fè chabon. L ap soufle la, wi. Wi, wè, wè, may, ou gentan apil may ou la. Zanmi m nan nèg gen, ti wè fli. Bon serye, ou òdè yo tou? Avan yo pale, reponn, reponn pati. Talè, òdè a kòman? Kòmsi w òdè moun nan? Òdè fanm. Men se talè, ann serye. Èske n ap, paske m konnen e Djin wi, mwen menm nou konnen e Senmi pa egzanp, m pa ladan. Tankou mesye, èske nou ap oke nou jis annik moute sou telefòn nou? Paske e pa granmoun n ap fè Uber Eats. Nou just Nou just rale telefòn nou, epi nou òdè yon malerèz, pa vre? Li pull up sou nou. Nou ap oke kòmsi like pou nou. Imajine w dan menm jaden pa sa, pa sa. Ah, non, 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 non. Li nòmal, li clean. Non, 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 serye, li clean. Li nòmal. Oh, kòman de. E pa m di li clean, m di de pa sa. Mwen gen moun m konnen ki di m ke yo konn òdè yo, lè moun nan rive l pa ka fè anyen. M pa konnen. Mwen, the only thing I know, the only thing I know, si m ta òdè yon moun, lajan l ap vin fè paske m p ap fè anyen. Men m p ap ka peye. Bon, men li p ap fè anyen menm. Li p ap vini, li p ap ni vini, ni m p ap fè anyen. Paske m p ap peye. Kòmsi la, talè, talè, talè. Òdè moun nan kòman? Paske sa poko rive m, m pa konn ba. Mwen tande m tande m. Serye, ki kesyon n ap poze m la? Èske Non, yo di sa, m pa konnen. Ou konn òdè moun? Ou konn òdè moun? Non, bon, m gen moun deja. E w pa konn kote gason fè, yo fè pou gason tou, kòmsi òdè gason. Ou konn ou ka òdè gason tou? Serye? Antouka, sa n ap di m la menm? Sa w t ap di nou an? Nou jis fè envès sa, ou te kòmanse. Non, serye, paske, ok, m konn yon moun ki te òdè yon moun pou fèt li. Gason pou fèt li. Men sa, li pa t pou. Moun sa yo la, sa n ap di avèk sa w di a se de bagay diferan. Li pa moun? Li moun, men. Ok. Yo, mond lan tèt anba. Bon, èske w ap ka fè yon bagay konsa? Paske fèt ou lòt semèn nan, m ka jere w. Non, men e fèt ou tou, menm jou. Menm bagay, m ap frape w, e si w vle m ap frape w de. Menm jou nou fèt? Yeah, menm jou nou fèt. Menm jou. Yeah. Nou gen menm laj? Non. A vle di. Misye piti pa m te konn E de wotè pou vle pale la? A vle di konsa kòman fè gen menm laj misye wotè sa la. Ebyen nan e citizenship nou vin pase la pou di nou pou nou konnen. Pase kòm yo entèdi nou deyò la fè nou. Nou pa t mande nou ki dat nou fèt mwen menm. Non, e patnè m ye. Nou fèt menm dat. Mwen m ka gen kado pa m pou ou. Nou pa sipoze gen menm kado. Si w ka, ou konnen, ou gentan konn kòman m ye. Nan dosye kado. M ap gade yon fo. Yon fo balan. Ou ka òdè youn pou li tou. E frè m li ye. Non, nou pa nan fo a nou menm. Nou pa bezwen fo, nou pa bezwen fo. M ap òdè de, m ap òdè de moun byen glase. 3 minit, tout bagay ladan l. Bo, pran lang, retire rad, tout bagay nèt. Retire rad, tout bagay, 3 minit. 3 minit. Si w jwenn 3 minit, 1 segonn ou anlè, ou chanpyon. Anlè ou chanpyon, hein. Chanpyon, reziyen w. Men si frè a, si frè a bezwen m frape l. M ap òdè w, m ap òdè youn pou ou, m pwomèt ou sa. M ap di w sa. Wè avantaj ki genyen, m ap ba w chanm, m ap ba w. W ap ban mwen, mande w. O, e fèt patnè m. Non, e pa fèt ou tou, ebyen ok m ap frape w. Ebyen nou toulède pral fèt ansanm. E frè m ou ye, nou pral fèt ansanm. Nan envite m. W ap vin kenbe kamera pou nou? Pandan n ap di sa brother, ban m di, non, ban m, abit, m konnen e ou k abit la, ou toujou la, ou toujou la pou pale. Ou konnen abit m ye men, ou konn sa. Pandan nou la, an nou fon ti pale bagay serye paske nou ranse ase. Oh! Jiji, e m jwenn yon ti enfòmasyon apwopo de Carel la avan m di sa. Arestasyon Carel la vini daprè, m pa konnen, m pa konfime. Se enfòmasyon w jwenn wi, daprè enfòmasyon an. Sa m jwenn online, se ke Carel gen yon moun l ap viv avèk li ki fè yon videyo Carel pandan tout bastenga l li deyò, tout bouda l deyò. Epi, li di moun nan pou moun nan siprime videyo a, epi de la li te kòmanse fè diskisyon, moun ki akote vwazinaj rele lapolis, epi lapolis vini arete Carel, daprè sa m tande. E pa ke m konfime. Just konsa? Konsa, yeah. Oh yeah, of course, depi yo arete w. Poukisa yo mete? Y ap chaje w. Chaje w kanmenm. Depi yo arete w, y ap chaje w. Oh, yo poko arete. Yo pa just rete konsa, yo mete yon dosye sou ou? Yeah. Yo pa mete. Tankou an Ayiti li menm nan. E devan yo met dosye a. Patnè w la di, patnè w la di w li a, se frè m li ye. Ou pa t wè moun nan t ap bat timoun, ou pa wè anyen, ou just rete w di yon bagay. Ba di w bagay, ou konn. Tout moun koupab jiskaske w ka pwouve ke w inosan. Ba di w, ou konn sa m renmen an Ayiti an, e lè yo arete w yo annik rive nan komisarya ansanm avè w. E fè yon dosye pou misye pou mwen. Chèf de pòs la ba w sa l vle a, sa l vle. Oh, misye. Serye? Yeah. Tout bon? Wi. Yo just di fè yon dosye pou ou? Ayiti ye. Yeah. Devan w menm. E se a plim yo ekri. Se a plim yo ekri. A plim yo ekri. Ey, fè yon dosye pou ou an. Yo just chèf akizasyon, mete yon bagay sou non w. Woy, si yo di ou te touye moun la. Epi ou fè 2 zan prizon, ou fè 10 zan prizon. Seryezman, peyi sa pap janm chanje. Si yo di ou te touye yon moun la baz. L ap chanje. Non, li pap chanje. Non, l ap chanje, l ap soti anlè pou rive, paske moun ki anba yo pa ka touche anlè. Oh, ok, ok, ok. L ap soti anlè pou rive anba. Nan sans sa vre l ap chanje. E kounye a tou w ap konprann yon seri de moun ki gang an Ayiti. Yo just ap tire revanj, sistèm nan, sistèm nan fè l vin gang. Fè l vin gang. Imajine w pran yon moun ki pa fè w anyen, ou just pote l, ou just pote l ale nan yon tribinal oubyen yon kote kèlkonk pou fè mete yon akizasyon sou li san ke l pa fè anyen. M gade, eskize, m gade. Epi mwen menm lè m soti ou panse ke mwen menm m gade sou tripotay, m gade sou tripotay, m gade sou tripotay lakay dènyèman, yon polisye ki gen yon komisè ki gen yon ti mennaj, de la etan misye, kòmsi nan zòn nan, ou konnen e polisye bagay, misye konnen, si m gen zam, misye gen zam bagay sa yo. Misye ka pran mennaj mwen an. Wi, li vin gen ti altèkasyon avèk polisye a, avèk komisè a. Epi misye di pandan l chita lakay li, epi l tande yon bal, li t avèk yon timoun nan men l, li kouri soti, lè l kouri soti, e li wè moun nan ki pase a, li, kòmsi li wè, li konn sa k pase, li tande tire a men li pa vrèman konnen bi, kiyès ki tire a, kiyès ki pa tire. Moun nan lè l ale yo di men kiyès, men kiyès, moun nan di moun nan, ey, ann ale nan komisarya, ou konnen m se polisye, ann al pote plent bay. Lè l rive, komisè a di arete l. E komisè a di se li, se li, se li, se li, se li ki tire. Se li ki tire moun nan. Misye di, m konnen m gen ti altèkasyon avèk polisye, avèk komisè a. Men m pa, men m pa, men m pa, m pa tire vre. Chèf de pòs la di l konprann reyalite a, paske si m tire, tout moun wè m tire, m p ap mennen moun nan vin fè, vin fè, vin fè plent. En komisè ret komisè. Yo arete l kanmenm. Komisè rete komisè. Jodi a, èske w panse Barbecue ki sa l ye jodi a? Ou moun Barbecue, imajine w. Mwen menm ka kont yo paske y ap fè moun ki pa fè yo mal. Moun ki nan menm. Ou konnen nèg ki bandi yo, m pa janm kont dèske yo bandi. Se paske m di la se moun ki nan popilasyon an, moun malere ki ap fè mal, ki ap fè mal. Paske imajine w patnè sa. Patnè sa, selon sa, selon sa li di. Misye pran bal aktyèlman, misye sou chèz woulant. Kiyès? Misye li andikape polisye a. Oh non, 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 e pa misye, m ap pale de Barbecue. Misye te yon bon polisye. Se sa misye di. Jiskaske sistèm nan pa ka use ankò. E konsa l te toujou ye. Egzakteman. Pa sèl Ayiti non menm. Anpil kote menm. Mwen renmen ti Men Ayiti, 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 Ayiti fè l pi lèd. Nou pi kowonpi. Nou fè l pou tout moun wè. Se sa m konnen. Nan dosye politik, mwen m pa fè politik jan nou konnen. Bagay sa, paske li twò, li twò, li twò, li twò, li twò sal. Mwen son bagay m pa renmen pale de. M pa renmen l, m pa renmen l, m pa renmen l ditou. Onètman m pa janm fè nouvèl. Depi Mwen menm tou. Depi lè m Ayiti menm, m pa janm fè nouvèl. Mwen renmen, mwen renmen. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm, nan, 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 nan sa k ap pase Etazini oubyen Ayiti, m pa konnen. Nan dosye, nan dosye, nan dosye politik, se pa youn nan nou ki di m yon bagay, m pa konnen. M pa konnen, paske se pa sa m pa ladan. Twòp, twòp bagay ki enjistis, twòp enjistis fèt, twòp kòmsi. Fòk mwen, fò m ta chèf, gon seri de bagay m ta vle pou m ap konbat yo, pandan ke m p ap janm kapab vre. Ou kapab, men kounye a la ou pral anfas sistèm nan. Ou kapab, men ou pral anfas sistèm nan. Men ou menm k ap fucked up. E ou k ap toujou fucked up. W ap toujou, w ap toujou viktim. So, antouka, nou kite koze politik, paske yon bèl ti pitit, nou ta renmen wè w la yon dezyèm fwa, nou pa ta ka mete w nan politik talè. Li pa konn politik tou frè m. Nou p ap mete l tou non. Mwen renmen politik, ou konnen bagay yo. Non m konnen sa, e politisyen w te ye. W ap rete wi menn. M pa konnen mwen. M pa t janm politik. M pa t janm politisyen. E fòm moun sa yo te nan diskisyon talè a pou timoun 2000 avèk. Wi, reponn misye mwen. Non, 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 m poko fini. M poko menm kòmanse fò pou m ta fini. M ap tande nou, m ap tande nou. So, an nou pale. Prete mwen ti, prete mwen ti siflè, silvouplè. Timoun 2000 mal. Li konplètman deranje m. Jan m ye la, abit, abit m ye. So, why li deranje w? Kisa m di de timoun 2000 lan ki pa verite? Sa w ap di timoun 2000 krazèt fwaye, pa bliye ke mwen menm, espesyal, pèsonèlman m se yon timoun 2000. Ou pwobableman pa poko kraze yon fwaye, men m pa di w p ap kraze tou non. Men, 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 ou konnen timoun 2000 yo kraze fwaye, anpil fwaye. C'est pas le sujet. Timoun 2000 kraze fwaye. Sa k pou di w moun k ap kraze fwaye pa 1900 konbyen yo ye? 98 yo? 99 pa 1000 e pa 2000. De 2000 a 2000, de 2000 a 2025, sa fè 2000. Yeah, 2000. Yeah. Mwen m ap pale w de moun 99. Krazèt fwaye a, se pa paske, se pa kòmsi yo vini avèk yon mato yo vin kraze fwaye. Nou se sèl jenerasyon la nan moman an ki p ap tiye frè ak sè nou pou byen. Jistifye tèt. No, fuck no. Nou se youn nan jenerasyon nan moman an, nou p ap okipe pitit pou gason, nou pa nan fè pil pitit. Nou p ap. Jenerasyon nou an, nou menm moun 1900 yo, nou rayi nou paske nou update. Jenerasyon pa nou an poko gen byen tou. Nou poko konnen. Nou poko gen byen. Nou poko konnen. Se TikTok nou gen. Nou poko konnen. Se jenerasyon 2000 lan, se TikTok nou gen sèlman. That's it. Yeah. Men, byen yo lò moun yo al avè yo. Non, nou pa pral avè yo. TikTok nou gen avèk bouda nou pou n ap souke depi nivo kote n souke bouda nou, nou panse nou panse. Bon, majorite timoun 2000 gen ti kò. Ou wè sa m ap di w la, se sa, se sa nou gen, se sa nou gen, apre sa nou pa gen anyen ankò. Majorite timoun 2000 kwè nan biznis. Nou pa gen anyen ankò. Ki biznis? Majorite, Ban m yon egzanp. Ban m yon egzanp, yeah, ban m yon egzanp. Bon, mwen menm pèsonèlman, m te gen biznis mwen. E m toujou ap chèche mwayen pou m sòti tèt mwen, m se yon fanm endepandan. Il était une fois. E konsa sa vle di, sa, sa. Ok, ok, talè, talè, non, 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 non. Kite m poze kesyon sa. Endepandan lan, e paske yo brize kò w. Non, non. Depi yon deblòdè pase l kraze nou, l ale, nou gentan endepandan, nou gentan la konbatan, non, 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 talè, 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 talè. Non, non, non. Talè, kounya la, lè w di endepandan nan, sa w vle di pa la? Esplike l, kite l esplike l. Ayisyen toujou panse lè yon fi endepandan, se yon fi ki pa gen mari, se yon fi ki just chwazi fè tout bagay pou kò l. Depi l ka fè 50 dola nan Etazini, Non, li pa sèlman sa. Frè m, frè m, kite moun nan esplike l. Li pa sèlman sa. On fi kapab gen yon mari, kote ke, m sonje m t ap debat sijè sa avèk yon moun, e se yon gason ki fè m rive konprann sa. Endepandan se pa sèlman lè w kapab fè lajan. Li sa tou. On fi kapab gen mari l, li p ap travay. Fi a pèsonèlman, li p ap travay, li p ap fè anyen, poutan li endepandant. M pral eksplike w kòman. Si m marye avè w, pa vre? Ou pa t gen kòb. Pa marye avè m vre non, Leta. Sa e just si, sa e si. Ok. Si m marye avè w, ou potko gen kòb. Mwen menm avè w, m ap met tèt ansanm avè w, m ap manage ou. M ap fè w vin gen kòb. La, ou pa ni depann de mwen e m pa ni depann de ou. Paske nòmalman, ou bezwen m e mwen bezwen w tou. Diferan. Ok, ban m kite w fin pale. Li pa diferan. Ban m kite w fin pale. Ou bezwen m. Si m ap manage ou, m se manager w, m ap montre w fason, si w gen yon dola, kòman pou fè l rive 1000 dola. Menm jan m ka fè l pou ou a, m ka fè l pou tèt pa m tou. M chwazi met tèt avè w pou fè l. Sa pa vle di ke, sa pa vle di ke m pa endepandant. M ap manage mari m. Yeah. Ok, men men vrè ke sa m vle w konprann nan, m konprann reyalite w di a ki m dakò. Pa fòseman timoun 2000, nenpòt moun nan. Se sa tout, tout jèn gason ki vagabon, blòdè, ki G, ki dripè, m pa konnen ki Dexter a. Tout bezwen fanm sa wi. Depi w poko ka bezwen fanm konsa, ou poko konn lavi. Paske tout moun, tout vagabon, vagabon ap bezwen moun ki ka ede w. Men timoun 2000 yo, eskize m, m pa jeneralize ka m pa di 100 pou 100. Men timoun 2000 yo, kisa yo genyen? Premye sa yo fè, depi yo rive yon kote. It's ok. Yo gen dwa toujou pa aksepte avè m. Men timoun 2000 yo, depi yo rive yon kote, premye sa yo fè, se gade pou yo wè si bouda yo byen ranje. Si tete yo deyò. Nòmalman, tout fi renmen gade kò yo. Non, timoun 2000 yo, tout fi renmen gade kò yo. M te gen pou m rive la avè w. Èske w, ok. Ou konn timoun 2000 ki brize kè w deja? Non, yo pa brize kè m, men m tande pale de yo, m konn sa yo fè. Èske w konnen de nos jours, ok, Pa konnen. Di nan ane 2010, m pa konn depi kilè w kite Ayiti an, nan ane 2010, lè yon masisi pase yon kote, se te yon plezi pou Ayisyen? Lè yon fi, de fi ansanm te pase yon kote, se te plezi pou Ayisyen? Non, lè de fi ansanm, yo se de zanmi. Kounye a l nòmal. E kategori moun ki fè l la, li limite. Men, ba di yon bagay. Se moun ki, ba di yon bagay. Se moun ki under, M p ap defann timoun 2000. M p ap defann timoun 2000, nou konnen men bon, m pa timoun 2000. Men ou konnen tou, talè, non, m dakò avèk sa w di a, li ok. Men èske ou konnen kòmsi anpil moun ki bi oubyen whatever, masisi, over madi vin ap pale a, tout pa timoun 2000, anpil ladan yo timoun 1990 yo. Majorite moun ki kraze peyi yo tou, yo pa timoun 2000. Dayè ki lè nou vin la pou nou ta gentan nan kraze peyi? Nou pa ka kraze peyi, nou pa pale de kraze peyi. Nou pa pale de kraze relasyon. M pa bay kraze relasyon, tout moun kraze relasyon. Timoun 2000 yo pi mal. Mil moun, mil konbyen yo, yo kraze relasyon. M ap di w nan kisa yo kraze dèyè, nan kisa yo kraze relasyon tou. Nan kisa? Ou gen madanm ou la, gen 40 an, pa vre? E la bon vye kraze la, e Adan e Èv kouche l ouvè l epi foure l, tou fini epi yo ale. Timoun 2000 lan gon jan l ap byen frape w. Men kòman w fè al nan timoun 2000 lan? Bon, ou bezwen fonksyone. Non, e pa li kraze fwaye a, e ou kraze l. Non, non. M p ap ba w manti, wè, mwen menm chak lè moun wè m, yo toujou panse, lè m di m gen, m fèt an 2000 oubyen m gen 25 an, yo toujou pa kwè m. Paske konpòteman mwen pa konpòteman timoun 2000. Sa ki deranje m nan lè y ap di sa, se paske m toujou swiv majorite timoun 2000 menm jan avè m, moun ki mil, moun, timoun 99, 98 yo pi deraye pase yo. Pandansetan, yo toujou ap di w timoun 2000, timoun 2000, timoun 2000. Oh! Moun, pil moun k ap fè krèy yo, anpil nan yo pa timoun 2000. M pral di w, non, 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 non. Pil moun k ap fè tenten yo, anpil nan yo pa timoun 2000. M pral di w bagay, non, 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 non. E pa la ankò pou n pale. Kòman n fè konnen tout moun kòmsi k ap fè bagay se timoun 2000? Oubyen tou, si m eseye poze kesyon an nan yon lòt sans, poukisa se timoun, kòmsi like, m pa konnen, whatever, paske m sispèk ou gen pwoblèm ki pèsonèl avèk timoun 2000 yo. Poukisa se timoun kòmsi ou gen pwoblèm ansanm avèk yo a, se li menm, se yo menm ou konnen? A pa kont, pa kont nan jenerasyon sa, de 1 a 100, ou kapab wè l konsa. M di ou kapab, m pa konn si sa, li kapab 50 50. Men konbyen bon timoun nan timoun 2000 yo nou eseye idantifye? Èske se pa paske nou fokis sou sa ki deraye yo plis? Listen. Ke kòmsi like. Sitou pou entènèt la, se sa n ap chèche. Entènèt la se sa yo vann nou, vwala. Tankou m a di w bagay, tankou m a di w bagay. Se de yo m ap pale. Tankou m a di w bagay. Mwen menm, tout moun, mwen menm m pa pase anpil tan sou TikTok. Mwen wè yon pakèt bann timoun sou TikTok, kòmsi k ap fè yon pakèt bann bagay ki trè pozitif. Se timoun 2000 yo ye. Listen, listen, listen. Ti pitit la pito vann lalo, on timoun 2000. Pandansetan, moun 1900 konbyen yo Sendomeng, y ap fè chawa pete. Listen. Men poutan, chak lè n ap pale mal, se toujou timoun 2000. Non, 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 m p ap pale mal. De preferans m ap repete sa m wè yo. Pa fè m sa non, paske talè a la ou te pran pozisyon, hein. M toujou pran pozisyon, m avè yo. M pa avè yo, m toujou kote yo. Mwen anvi pale yo mal tou wi. M poko jwenn ou. Yo poko, yo poko, yo, ban m di w, yo pa brize kè m, pa paske m yo brize kè w monchè. Non, m pa, non. Non, yo pa brize kè m. Yo poko? Non. Ban m di w, kòman moun pral brize kè m? Kòman yon timoun 2000 pral brize kè m? Si e 1000 dola ou bezwen pou m ba ou, m ap ba w 1000 dola. M ap frape w, w ap di ou manje 1000 dola, non m ap frape, m frape nèt dan sere, ou pa dakò? Dan, dan, dan. Moun ki 2000 nòmal yo, yo sipoze genyen 20, 25 an nan moman, right? Yeah. Lè w pran, prenons le cas de, m kwè pitit sa, m kwè l gen 1 an plis mwen, men m plis kwè li menm timoun avè m oubyen m ba l 1 an. Lè w pran le cas de Barbie Black, ou konn Barbie Black? Black la? Barbie Black, on bèl ti. Black la? Non. Black. Non. Non. M pa konnen men m pa konnen yo. Barbie Black, on bèl demwazèl ki Sendomeng. Fòk pale avè m. Ki Sendomeng, m konnen. E li pou di w li se yon timoun 2000. Stil vestimantè li pa stil vestimantè timoun 2000. Ban m di w, timoun 2000 yo, se pa ke yo pa ka fè bagay ki pozitif. Yo fè l. Yo fè l. Sof ke nou menm, nou chwazi pran sa ki kategori ki fè bagay ki negatif yo pou nou pale tout timoun 2000 mal. E pa mwen ki fè l. Men se nou menm ki vann li ankò. Ki nou k vann li menm? Nou menm timoun 2000 yo? Bon wi. Non, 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 non. Si se di sa, si se di sa pou vann nan timoun 2000 yo, vann li. Si, si, kategori moun, timoun 2000 yo, se ki vann. Ey, m ba di nou bagay menm. Ban m di w bagay, menm grann mwen te konn fè elikoptè sou bwa. Alèz. Epi ou pa ka di se timoun 2000 ki vin avè l. Non, m pa di yo vin avè l non. Yo vann li, yo pwouve l. Yo, ban m di w. Yo pwouve l ki bò menm. Depi lontan gen sex tape moun k ap pran lari wi. Men pa nan nivo sa. Jodi a Kim Kardashian sa l ye a se gras avèk yon sex tape wi. Non, non, li menm li se yon aktris. Woy. E nou konn moun nou ta pale ta. Kim Kardashian potko gen popilarite sa. Se yon videyo nude li ki pran lari ki fè ke. Black la li menm, e sa l ap chèche. Nou pa pale de Black la non. Sa l ap chèche seryezman? Non, m mande w, m mande w. Ki pwoblèm ayisyen gen menm? Paske m toujou swiv, nou plis ap bay viktim yo pwoblèm, nou plis ap bay viktim yo pwoblèm ke nou wè moun ki koze pwoblèm nan menm. Èske li menm menm pèsonèlman ki rale telefòn li, ki just pran videyo l li lage l? Kòman w konsidere l viktim? Wi, m konsidere l tankou yon viktim. M dakò, men m jis mande w kòman. Poutèt kisa? Paske nòmalman se pa li ki pran telefòn li. Se yon bagay ki fèt kont volonte l. Kote ke l t ap peye moun sa pou menm bagay sa, moun sa se te mennaj li, se yon moun ke l te fè konfyans. Selon les on-dit. Ok. Men pa bliye tou, boul grannèg a pran lari tou. Sa k pase? Li pa anyen paske pèsonalite gason an pap sal. Oh, ou pa may ou non. Mwen sa vle di la konn a boul grannèg pran lari la. Mwen menm, tout moun ap gade l la konn a mwen menm, si m fè yon ti foto pou ou. Ou konnen e pa tout gason ki gen ego? 90 pousan nan ti fanm, timoun 2000 nan pa gen ego. E pa vre, e pa vre. E pa vre. Timoun 2000. Non, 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 e pa vre. Tout sijè l se timoun 2000. Ou rayi yo. Epi w ap touye yo menn. Antoulèka baz, youn nan bagay pou n dakò, timoun 2000 yo. Men selon sa mwen wè. Yo ka tout sa w ap di a, yo k ap kraze fwaye, yo k ap vire, yo fè elikoptè, fè tout sa ap fè a. Men shit, yo gon high mind wi. Yo gon high mind like. Non, pa sèlman. Tout moun kraze. Mwen pa vle lè moun ap vin pale m de Men m pral di w bagay, timoun 2000 yo papa. Timoun 2000 dat. Paske mwen menm antanke yon jèn fi ki fèt an 2000, mwen menm m reyalize yon pakèt bagay e m gen high, m gen may. M gen may. Tande, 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 tande. Ban m di w bagay. Ah, non, ta, ok. E tout tenten sa y ap di yo jiskaprezan m poko melanje nan youn. Ou poko fè youn? Tankou pou m ap fè sex tape, pi jan de bagay sa yo. Ou poko aktris. Talè w fèk di m sa sou mete yon ti linèt, ou konn a kiyès w ap sanble. Non, lè sa l ap reziye l paske lè sa l ap konnen l ap peye, tout moun ap peye pou gade l, epi nan sere. Ou konprann? Ban m di w. Ok, èske, non, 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 ban m di w. Ok, ban m retire 2000 lan, ban m retire 2000 lan, ban m avanse, ban m mete yon 10 an sou li. De 90 a 2000, 2000. Now you talking, bro. Ou wè kounye a la m pral, wè, Gigi, Gigi, depi w pale la, Gigi, depi w pale kounye a la gade. Se pa vrèman pwoblèm nan sa. E bif li ye. Anpil fwa, anpil fwa, men. Paske w wè kèk moun konn ap fè bagay la, Mendel ki masisi, l pa fèt 2000 non. Mendel. An? Ya 2000 non. Mendel. Yo, èske dèfwa, èske dèfwa w konnen m anvi mete Mendel pa fèt 90 tou? Èske w konnen dèfwa m anvi mete Mendel nan pozisyon pou m di l pa masisi? M santi Mendel pa masisi. Li vle ba nou sa n vle, li ap vann nou sa n vle. Non, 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 misye se yon abolotcho. Tout moun konn sa. André Michel. André Michel, yon abolotcho. Misye pa. André Michel. Ou vle di m, men, ok, ti kolonn pa masisi tou? Ti kolonn, ti kolonn pa gen anyen pou masisi non, frè. Ti kolonn pa gen anyen pou masisi. Li pa sanble oubyen l pa? Li pa gen anyen pou masisi. Ou vle di l pa masisi? M pa di l pa masisi. Sa w vle di menm? Li pa kò l. Non, non, m ta pike l si l ta fè m bagay sa, m ta pike l monchè. Non, ou t ap egri. M ta pike li. Non, non, li pa, li t ap dakò. M ta pike l, Li t ap dakò. M ta pike l. Non, ou t ap dakò, wi. Non, m ta pike l monchè. A kisa? Mwen m pa, nou wè menm pa te, menm manje m pa manje nan men masisi. Fwa pou m ta nan bagay a masisi. Depi kote m konnen masisi ap fè manje, m pa manje. Ou pa manje, non? Lè m lekòl, e pa menm lekòl. Lè m te pi jèn, tout jèn fi ki zanmi m yo toujou di, yo toujou ban m non avè yo. E poutan, m poko janm konnen m bo. Talè, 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 non, non, non. M te gen stil gason, jis kounya depi m mete rad gason, m stil sanble a yon Ok, m dakò, but yo poko koze avè w? Toujou, m jwenn fi goumen pou mwen. Oh! Oh! Pandan ke m pa nan anyen avèk yo. Fò n pridan, wi. Fò n pridan. Fò n pridan. Yeah! Ba, ba, Pandan ke m pa nan anyen avèk yo, off mic, off mic, fò ta frape nou de twa, wi. Donk si m te, si m te, si m t ap lesbyèn, m t ap sa depi lekòl. Poutan m poko janm bo yon fi. Ou poko janm anvi eseye? Non. Ou poko janm bo yon fi? Onètman, sa k fè mwen, non, m poko janm bo yon fi. Oh. Onètman, sa k fè ke mwen menm, m pa p janm rive nan pozisyon sa, se paske malgre ou wè m pa janm al legliz, m pa janm fè anyen, men m gen krent Bondye. Kòman ki mirak la? Timoun 2000, timoun 2000, timoun 2000 ou di? Li pase nan bò la. Ou nan bon bò a. Sa vle di wè mwen w ap bay, wè mwen w ap. Ou nan bon bò a wi. Timoun 2000 misye, timoun 2000 yo, ki mirak? Ok, ban m di w, ok. Y ap fè eksperyans. Ok, ok. Ou poko janm gon moun ki ekri w kòmsi ki. On fi? Yeah. M jwenn fi ki di m y ap take care mwen wi. Non, non, non. Non, ki dwa pa, ou endepandan, ou ki dwa pa worry about take care. Non, pandan ke m potko nan pozisyon kote ke m te ka bay tèt mwen wi. Ou doute, ou doute pou di, shit, poukwa m pa ta, m pa ta, non, m pa menm doute menm. Ou poko janm gen feeling pou yon fi? M poko janm gen feeling pou yon fi. Men m ap ba w respè pou l non. M poko janm. Ou renmen pasa pasa? M pral batize w enèji. Nan enèji. Pasa pasa. A vle di poko janm feel like nothing. E pa de dan n ap pale la, e de sèks n ap pale la. Pasa pasa e dan l gen. Nou pa pasa pasa pa kraze. Non, seryezman. M se yon moun si tankou, si m pa t gen krent Bondye, m te ka pran fi parèy. Wè sa m di w la? Timoun 2000, wè krent Bondye, e pa pou lasosyete non, krent Bondye. Sa pou l fè pou lasosyete a? Sa pou l fè pou li? Konbyen fwa lasosyete kòmsi ke lè w gen pwoblèm lasosyete konn take care w? Wè sa m di w la. Lasosyete konn take care w? Baz, ou konnen, se la a wi, se pwoblèm, m pral di w, tankou m pral di w, pa egzanp, avan yè m t ap pale sa ansanm avèk ou. E sa fè w wè, avan m t ap pale sa ansanm avèk ou, kisa m di w? Anvan sa m di w la, m di w kisa mwen ansanm avèk ou, nou p ap reponn oubyen pale jan ti piti sa pale a. Pa kont, sa li di an se yon verite li ye. Gen bagay ki verite. Ok, nou menm timoun 80, nou menm kòmsi nan ane pa nou yo, nou, m pa konnen, nou yon ti jan, tande. Gen kèk bagay, se pa pou, e pa paske, e pa pou, ok. Non, non, m pral di w, timoun 2000 yo, se pwoblèm sa anpil moun gen ansanm avèk ou, avèk yo. Yo pa kyè de la sosyete. Yo pa kyè. Kòmsi y ap di w bagay la jan li ye a, verite a y ap di w li. Nou fè lavi vwa kote tout moun ka wè l. Pa kont nou menm moun 1900 yo, n ap tire wòch sou li, n ap fè l epi n ap pale l mal. Non, m straight wi. Non, ou pa t ap la. Si w pa straight, ou pa t ap la. Kote l t ap ye? Ah, misye t ap ban m peyi a. Misye t ap ban m peyi a. Pase m pral di nou bagay. Pase m pral di nou bagay. So, konbyen, m pral di w konbyen fwa, ou wè tankou talè a, Ou di konsa ke, lontan lè yon masisi ap pase nan katye, kòmsi li tounen sipèsta, tout moun anvi wè l, kòmsi se te Jesifra ki t ap pase. Ok. Men èske w panse li ta sipoze konsa? Poukisa li te konsa? Li te sipoze toujou konsa. Paske nou pa t abitye avèk sa. Li te sipoze toujou konsa. And jiskaprezan papa, jiskaprezan papa, pandan m ap di w sa la, gen kote w pa ka pase. Pa alèz. Ayiti pa alèz a Jiskaprezan gen kote w pa ka pase. Mwen jiskaprezan m ap toujou pa dakò li. Nou gen de masisi nou tolere la. Nou pa tolere. Ki nou? Se Mendel. Nou pa tolere yo. Ki nou? Dèyè kamera, dèyè kamera yo a. Non, e pa vre. Mendel al nan pwogram tout Ayiti san pwoblèm. Ki Ayiti? Ayiti ou Ban mwen yon pwogram ou te konnen l t al Ayiti. Mendel al nan pwogram. Okap la te. Al nan pwogram. Ban m di w. Bra di bagay. Non, so kounya la. Kote, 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 non, non. Kote se mesye di, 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 di. Mendel, apa de, kòm se nan yon pwogram an blan, m kwè m te wè Mendel, li te bay. But, lè Mendel nan pwogram yo bay, se yon G blòdè li, yon G gason li ye. Sa m ap di w. Bon, sa, non, ban m di w. Si se pou, si se pou, si se pou tiktokè, m pa konn enfliyansè jan yo di l la, m pa konn kisa yo ye, ok, pa gen pwoblèm. Men se pou masisi, non. M bay Mendel defi ale pa Ou konnen ki pwoblèm mwen avèk yon pakèt moun? E pa vre, pou, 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 pa vre non menn. Pou pa vre non. Si se, si l rive, tande, tande, si w pa vle, tande, si w pa vle dakò an. Kounya nan pwogram sa yo, konbyen, konbyen, kòmsi nan jenerasyon, kòmsi konbyen moun nan laj nou ka fè pwogram sa yo? Ban m di w, ou wè masisi a ka vin al chita la pa yon cho. Depi l rete nan limit masisi. Oh, m ap envite Mendel lòt semèn nan. Ki nòmal. Si yon jenn gason ou wè masisi ou tou gen pwoblèm, sè ke ou pè. Non, non, n pa gen pwoblèm. Ou chita depi ou rete nan liy ou. Pou ou gentan deranje ou gen tout non. Ou jis pè Sa vle di se ki masisi? Ou pa masisi, masisi ou ye. Ou jis pè asime l. Kèt. Depi ou rete nan liy ou ki pa chalè, men depi w ap depase liy ou, w ap pran bwa. Ayisyen pa vle aksepte oryantasyon seksyèl yon moun. Mwen menm m toujou di sa, menm si w te zanmi m, ou lesbyèn pa gen pwoblèm. Tanke ou pa vin mande m fanm, ou pa bat pou rantre m nan menm domèn avè w, M pral di w. Ou ka zanmi m san pwoblèm. Eskize, ban m poze w kesyon. Èske ou pa panse Èske ou pa panse se Ok, ban m ban m ban m poze w kesyon an avan menm m pa fè m pa m pa m pa reponn mwen. Kisa w panse de reyalite de nos jours nèg a jèn gason li jis kwaze yon jèn gason li koze avè l. Fi a jèn fi li jis kwaze yon lòt jèn fi li koze avè l. Kisa w panse de reyalite sa? Èske se pa sistèm nan ou panse ki twò ouvè pou li, sa l ap gade w ki koz li poze moun kesyon li kòmsi li di ok m twouve l nòmal pou m fè sa? Si m ta al fè yon ti rechèch kounya la, w ap wè se pa kounya masisi egziste, madivin egziste. Se yon bagay ki te la tèlman lontan, se yon bagay ke nou menm nou p ap janm ka derasinen. Oh, yo te detwi, yo te detwi Sodòm e Gomò nan sa. E pou masisi yo te detwi, yo te detwi. Imajine w. E pou fi a fi, gason a gason. Mèsi. Yo te konn. Donk se yon bagay ke nou p ap janm ka derasinen. Nou oblije aksepte. Yo te konn kole tòlpin a tòlpin. Ou genlè pa konprann kesyon an twò byen. Kòmsi Ok, tankou ou menm, ou pa lesbyèn. Yeah. Men, gen fi ki jis wè w, ki, ki, ki kòmsi, ki konsi, ki jis wè w la, li konsidere, hey, moun sa m ka koze avè l. Ok, so cheri mwen pa lesbyèn. Li pa gen dwa sa. That's it. Yeah, li gen dwa sa. Non. Li gen dwa sa. Non, sa vle di Mendel gen dwa pou l koze avè m, li pa wè m gason li ye. Li gen dwa. Li gen dwa sa. Non. Ou menm w ap di l ke w pa sa, men li gen dwa sa. Non. M pral di w, non, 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 non. Tande, tande, tande. M pral di w ki dwa l pa, ki dwa l pa gen. Li pa gen dwa sa. Tande, enben, ok, ou gen, ou gen, tande. Li pa gen dwa pou l vin sou ou pou l bo w. Li pa gen dwa pou l pase men sou ou. Non, li pa gen dwa koze avè m. Non, gason m ye, ou pa gen dwa koze avè m. Tande, ou janm gen gason koze avè w? Non, monchè, ou fou. Ok, fi pa konn koze avè w, son kò ou pa. Sa se de sèks opoze ki pa chalè pou mwen, se sa m ap chèche. Men de gason, ou pa gen dwa koze avè m. Monchè. E sa m sot di talè, pa gen pwoblèm non, masisi. Fò w fè yon check-up, wi. Non, non, G, G gason. Fò w fè yon check-up paske si w pè yo nan nivo sa, fò w. Non, non, e pa ke m pè yo. Ok, so m son gason m parèt sou ou, m vin koze avè w, w ap di m cheri, mwen menm, w ap di m pèsonèlman, ou pa, yo, Madji, jan ke ou vle di l la. Se wi li. M pa nan gason, m pa nan gason. Tande men, tande, m pral di w bagay. M pa nan gason non. W ap fè l tou. Tande m pral di w bagay. Masisi depi l rive sou masisi parèy li l deja konnen l. Ya m panse sa. Sa kon ou ta pike konsa. Men men pa nan masisi men men kòman yon gason ap koze non monchè m pa nan oh m pa nan masisi wap koze avèm m pa bay dèyè de ou pa sou mwen yo depi ou te gentan la m gentan wè ou pa nòmal ou lage lage ou molas map lage map lage ou tankou yon kalalou bagay ki sot bouyi map tou lage pye. Kòman Jeff li rele ti gason? Jeff Oka. Yeah. Non Jeff lè Jeff nèg ap vole li tire de pye li kwaze nan sèti oh ti mabok ou manke. Bon wè Jeff e masisi Jeff ye tou. Paske nèg la te gentan ap di w fè goute met ti sòs pwa sou do men w ap aksepte. Masisi w ye monchè w ap viv nan ka nèg la. Mwen menm. Nèg la ap gad ti fim. Ou fi yo fin bat nèg la nèg la al kouche sou zorye l ap tande Si l sifizè demen, sa k pase? Ki kot respè a ye la? Ou te gentan konnen nèg la. Bon, mwen pèsonèlman, m pa ka kont oryantasyon seksyèl yon moun. M pa kont okenn moun. Mwen menm, m gen dwa pa renmen fi, moun nan renmen fi, e la l santi l byen, so, Keep going. M pa pral di w Mwen m pral di w bagay. M pa gen pwoblèm ansanm avèk okenn moun. E m pa sipoze pè yo tou, paske yo se imen menm jan avè m. M pa pè okenn moun mwen. M pa pè okenn moun. M pè sèks la. M pa pè whatever sa w ye a. Paske depi w fè, paske depi w fè erè a w ap peye l anyways. Epi tou li bon lè w gen tout kalte zanmi tou. Oh, m pa bezwen zanmi masisi a. M pa bezwen. Masisi a pa ladan non. Sa m te bezwen tande a, ok. M pa bezwen, m pa bezwen l non. Oh, masisi, kote m ap 10 fanm ki non, nou pa bezwen. Tande, mwen menm m pa gen pwoblèm ansanm avèk yon moun. Wè pwoblèm yon moun, li gen, ou gen pwoblèm avèk masisi, men pa madivin. Non, plis madivin non, lè l ka chape l di ma sa gen men my friend. Frape non, men gason. Epi masisi a tou ka fè l tou, li fè l tou. Masisi a fè l tou. Si l fè l tou sa gen my friend. Gen masisi k frape fanm pi di pase w wi, kote w wè w pa ka fè 3 minit la wi. Li fè 3 minit wi. Li 3 minit la li gen, li gen. Non, kòmsi, yo, fi a li nòmal, e gason e, pase nenpòt jan papa, dwèt ou de, de men w sipoze nan men m, pase m p ap kite w pase dwèt ou kote l pa dwe pase menm. Ou konprann? Men gason patnè yo, oh my friend, ap vin kriye sou epòl mwen, sa k pase menm? Talè w bo m la wi. Non monchè, yon fi ka bo m, nòmal yon fi bo m. Men gason, de gason ap bo li, yo, di gason m yo pa sa, pa sa. Pa kont si m di w yon fi bo m, w ap twouve l nòmal. Non m p ap twouve l nòmal, m ka reziyen m, men m p ap twouve l nòmal. Yon fi te bo w? Non. Ah, m pa konnen. Ou konn, ou poko janm bo ti nan yon fi? Devan Dye, m poko janm bo yon fi. Ou poko? Ou poko janm close. Li poko. Ah, talè. Ou poko. Li poko. M pa kwè m ap rive nan nivo sa. Jiska prezan. Paske mwen renmen, mwen renmen lè l. Deep. Lè l deep on you. Yeah. Byen di. Lè l deep. Ok, li renmen sa, li renmen sa. Mwen toujou mande kòman fi ki lesbyèn fè menm, paske mwen, Bay woulè tout jounen sa, sa pa pou mwen. Defwa, defwa l pale twòp, li mikse twòp. Yeah. Se pip, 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 Ou tande, li krazèt mwen, gade, fò l ap. Li pa gen epòl, depi tèt la antre, tout bagay anndan nèt. Tout nèt. Poum, poum, poum. Yeah. Non, li. Men kounya la, sa m te vle di, nan dosye kòmsi moun sa yo n ap pale a la, ou ki ansanm avèk yon fi ki avèk fi, Because ou panse ki yon lè li gen dwa just di, you know what, li pral lese ba yon gason kraze. Open your eyes, man. But at the same time too, at the same time too, gason konsa tou, man. Gen gason m konnen, kòmsi like, ki fi ki fè w konnen ke yo masisi, then apre sa yo kraze moun tou. Yo kraze fi nòmalman. So kounya la. Li di, so kounya la. Mwen menm, mwen menm si ap Mwen menm pral di w, tande. Mwen menm pral di w, mwen pa gen pwoblèm ansanm avèk yon moun ki sa. Men kounya la, mwen pa renmen anpil kòmsi moun sa yo, ayisyen sitou. Kòmsi ki pa, si pa egzanp, pou mwen kapab esplike m byen, si pa egzanp, ou gay, right? Ou eseye apwoche yon moun. Ou apwoche yon moun, kòmsi moun nan di w, you know what, m straight, m pa gay. Ou sipoze dakò ansanm avèk sèks moun nan. Men kounya la, eseye konvenk moun nan, you know, ok, bagay. Pandan m ap di w sa, like, you just raz, man. Pandan m ap di w sa, m fè eksperyans avè l. Yo te koze avè w? Yo te koze avè w la? Non, non. Ou fou menm. Pandan m ap di w sa, m fè eksperyans lan, kote m tande moun ap di, hey, Kòmsi moun nan konnen li sa, men li rete nan limit lan, li konnen ou menm ou pa nan bagay sa yo, li kite w nan limit lan. Ou tande ke l toujou gen bonjou avè w nòmal, tankou de moun, tankou de moun. M pral di w yon bagay menn, m sonje yon lè, m t ap travay nan konpayi. M gon patnè m, m gon patnè m konnen li te gon masisi ki te konn ni Cherel Dolly. Yeah, ok. Te gon masisi ki te konn ni Cherel Dolly. Gade do l, li gen bèl do. T ap ni Cherel Dolly. M pral di w. Sonje alepòk 20 goud te fèk soti, l ap ba l 20 goud. Chak li fè ti bo nan grenn li, li frape l yon 20 goud. M pral di w, m pa ba w manti menn. M te, ou wè jan w ye a, m te konsa menn. Konsa la ke m pa t vle wè moun sa yo. Vle wè yo menn. M pral di w kilè kòmsi mwen chanje kòmsi like konsepsyon sa menn. M sonje yon lè m t ap travay yon kote, m te sèvè, epi m t ap travay nan yon konpayi catering yo. Epi yo rele nou pou n fè yon fèt, pou n al fè yon fèt. Se te Miami Beach. Lè n rive, lè n rive menn, yo, baz moun sa yo menn, yo gen bagay nan men yo, wi. Yo, ples la, m annik rive nan ples la sèlman menn, I'm like, damn. Men nou pa t konnen si se te fèt kòmsi like pou fèt gay. Bon, m pa konn dat yo, m pa konnen, m pa gen moun sa yo nan antouraj mwen, m pa konnen. Epi lè m rive, bagay sa yo, m chanje m, epi fèt pral kòmanse. Men kòm dabitid, kòmsi anvan fèt la toujou kòmanse, yo toujou fè yon ti meeting ansanm avèk nou, you know, men kisa n ap fè, men sa n ap fè. Epi se nan meeting nan yo pral anonse nou nan ki fèt nou pral ye. Epi bòs la ap pale, l ap pale de sa, l ap pale de sa, epi m di, misye fin, misye di men ki jan de fèt li ye. I'm like, damn. Misye fin pale, tou di misye, ti chemiz blan m sou mwen, bagay sa yo, m di misye, m ka al travay nan dishwasher a. Yo, misye gade, misye souri, misye di nan. Paske appetizer se mwen ki pral kòmanse. M di shit, m al nan mitan tout moun sa. Anndan, fò l te gen anviwon yon 650 a 700 moun. Anndan. Yeah. Non, non, palace nou te? Yeah. M di, damn. Yo. Kounya la, mwen wè m kòmsi nan mitan tout moun sa yo, man. Paske, pou mwen onèt ansanm avèk nou, te gentan, m te wè drapo anndan, men m jis pa t konnen. M panse kòmsi, dayè se yon plas kòmsi pou fè fèt. M panse se yon fèt ki te gentan fèt, epi yo jis mete drapo a konsa. Epi lè m antre anndan piti, yo. Gen blòdè m ye mwen menm. Gen de seri de nèg m wè anndan, man, kòmsi, yo. Nou konnen lè yon nèg rèd, nou pap di yon gason bèl gason, nou pap di yon gason, men nou konnen lè nèg la rèd. Yo gen nèg anndan patnè, yo rèd baz. Nèg yo rèd man. Epi yo de a, de nèg kanpe avèk vès man, de seri de vès Gucci sou nèg yo, Fendi sou nèg yo man. Yo! Nèg yo santi bon! Baz. Like, yo, youn ap bo lòt, youn ap manyen dèyè lòt. I'm like, shit. Mesye. E lè sa tou, m te vin aksepte, you know what? Oblije reziye nou, man. Lè sa, li diferan. Li diferan paske sa se travay m vin travay. Moun ki pa konnen ka toujou. Men jan m wè w pa vle wè moun sa, m pa kwè w t ap ka, w pa t ap fè jwe a, non. M ap lage. And then ou pa ka Amerika tou pou fè. Exactement. Exactement. So, ba di w man, anndan man. Paske w ap fwote avè yo chak jou nan travay. Èvè jan man. Depi li rete nan limit li, pa gen pwoblèm. E sa m di w, depi li rete nan limit li, pa gen pwoblèm. Paske si w wè m la, ou ka di, oh shit. Men se sa m konnen, anndan, ni sa k te single, ni sa k te akonpanye, whatever, kòmsi like, yo rete nan limit yo, baz. Jiska prezan pa gen pwoblèm nan sa. Se pwoblèm sa, se sa li ye, yo rete nan limit yo, baz. Depi se travay m vin travay, nenpòt sa k pase. Yo pa eseye fè yon blag ansanm avèk ou or whatever. Ou vin ou sèvi yon bagay, si yo vle l, yo pran l, yo di w mèsi, then si yo pa vle tou, yo di w, yo di w yo pa vle l, yo di w mèsi tou, then apre sa. Epi souvan sa yo plis fè moun a kòb tou. Baz, ey, Ou konn konnen kòmsi m pral, non, m pral di nou bagay kòmsi. Mendel pa sou moun non. Non, imajine w Mendel ta rive yon kote l te konn wè yon blan, ok, ti kolòn mal chen, ti kolòn sou moun. Nèg ki ta sipoze ap leve bokit mòtye kounye a k ap bay gason monte sou do l. Kounye a la l ta rive yon kote, li ta nan yon fèt konsa, l ta wè yon bèl blòdè ki te konn ap live sou TikTok, te konn ap fawouche l, kounye a li pa t ap fè, li pa t ap fè videyo pou l di men nan fè yon kote l t ap ye. Bon, kounye a Mendel, depi wè sa l sot Pòtoprens. Mendel timid, Mendel timid anpil menn. Li sot Pòtoprens, depi wè sa l sot Pòtoprens, depi l sot Pòtoprens, li konnen gen bagay Mendel timid. Ey, Mendel lè w wè l sou, sou. Ankò pa timid men li a pè. Kiyès? Anko? Se maledve twòp. Maledve, ya. Anben, ou wè lè moun nan konsa, li souvan rete nan koki. Mal bourik ki ta dwe ap leve beton. Paske l deja konnen kòman l ye. Mal bourik ki ta dwe ap fè beton. Depi lè yo te fin bat Sendomeng nan, misye fè kòman? Ou bay yon pwoblèm. Poutan, kou m di Mendel, m wè w tèt frèt. Sa vle di Mendel, Mendel la nòmal pou mwen? Non monchè, ou fou menm. Mendel, li bon, m pi pa vre Mendel ke lòt moun sa yo. Ou si? Wi. Si m si, wi. Men tèlman se yon pye sitwon m ye baz. Men, an reyalite, mesye Mendel fè kominote nou an fè sa l vle. Nou gen dwa pa vle. Yo sal Mendel nou menm. Kòman fè sa l vle a? Li di nou, li di nou l konvèti l pa masisi ankò nou dakò. Li di nou l masisi l dakò. Li di nou l pa dakò nou dakò non, nou tande l. Bon toujou ap kontinye voye kado pou li. Paske nou renmen l. Èske w konn Didi te bòs? Ok, mwen menm. Èske w konn Didi te bòs sou TikTok? Non, non, non. Èske w te konn sa? Mwen menm. Li te bòs sou TikTok. Mwen menm. Kote m gen kòb? M pa konnen non, monchè. Imajine w konbyen tan m gen m ap fè, konbyen tan nou mwen m ap voye nou gen la nan Meli Melo? Jan w panse an non. Konbyen tan n gen la nan Meli Melo? Kante anpil tan. Men Mendel, an yo renmen Mendel, kisa Mendel e betiz l ap di? Onko e betiz l ap di, Kada e betiz l ap di. Enben ok, so. Kada, ou pa ka met Kada avèk Mendel non. Non, moun sa yo betiz y ap di. Ayisyen renmen grimas. Yo isi, isi alò, mwen se raje la. Mendel fè nou ri. Kada li menm li la l ap mache fè tripotay sou tout moun. Anmède moun yo, anpeche yo koupe. Li bon monchè, li frèt. Ou cho men, ou frèt menn. Bon malad monchè. Se yon tapi li ye. Ou frèt? Se yon tapi li ye. Ou cho? Ou chaje, ou gen anpil twal sou ou? Sèl mari. Pa gen anpil twal non, ti se kapo mwen sèl twal. Ou gen anpil twal, anpil koton, hein? Imajine mwen sèl sa k sou mwen. Ou pa frèt, monchè. Yeah. Antouka, m pa konnen kisa n te gen anplis pou n te pale. Nou ou avèk Gigi nou fin goumen? Non, nou pa goumen. Afè m li ye. Fò nou toujou, fò nou ka goumen. Nou ka goumen, nou toujou la, nou ka toujou pa aksepte youn. Men kounye a la, ann, kòmsi seryezman, kòmsi like, èske gon timoun 2000 ki te brize, kòmsi like ki te fè w mal? Non. Ou panse sa? Kote m jwenn yo? Ki kote m jwenn yo? Ou pa gen timoun 2000? Non, men. Sa di tout moun ou pran moun 99, 98, 97. Bon, m pi gran pase. Talè, talè, talè. Moun, dènye moun m te wè ansanm avèk la, li pa 2000? Si w gon bagay w ap di, ou mèt di l ki dènye moun. Oh, ou pa ka fòse m tou non. Ki m pa gen okenn moun w ap pran non. E ou pa ka fòse m tou non. Dènye moun te wè m nan non. Li pa 2000? Ashley? Non, monchè, se te Ashley, monchè. Bon, sa k pou di w madanm ou p ap gad show sa? Epi? Li pa fèt an 2000. Li pa fèt an 2000. Ashley, Ashley fèt an 2021, sa vle di. Ashley pitit li. Ashley pitit li. 4 an, mwen menm m pa gen okenn timoun 2000. So, bon bagay m ba w la, I mean. Non, n ap pale sa off mic. Ou pa ou mèt pale la menm. Ou pa ka fòse m non, Zo. Ou men ou pa ka bay manti sou mwen tou ap di ki moun ou te renmen avè m. Ou Ou pa bezwen di l manti ou pral bay. Ou pral met pase gen, ou pral eseye anrejistre pou fè m di yon bagay m pa t vle di. Ou sonje sa w te fè m avan yè? Sa m te fè m? Ou sonje sa w te fè m avan yè? M pa pran lanmò ankò. Ou vle m di l sa m te fè w la? Non, ou pa bezwen di, pa pale bagay sa. Paske ou konnen bagay sa ou pa ka pale devan moun. Se gen pwoblèm avèk masisi vre. Pa chill avèk bèt. Mwen menm m pa di w. Gen pwoblèm ansanm avèk masisi tou. M pa renmen moun ki masisi. M pa renmen moun ki gay. Pwoblèm ki vin rive a, ou yon ti jan trèt man. Ou kòman, yo, m pa renmen moun ki gay, like, whatever moun ye. Non, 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 non. Envite Mendel nan show a la pou mwen. Ki pa chanèl la, depi l pa, depi l rete nan nivo Mendel li a, nan nivo li pa chanèl. Paske mwen di w, ou kòman fè gen pwoblèm ansanm avèk gason, man. M ta pike li. Mwen, kòmsi like, ou gen pwoblèm avèk gason, ou pa gen pwoblèm ansanm avèk fi. Mwen gen pwoblèm avèk tou lè de. Hey, m pa di w konn majorite kòmsi like, yo, La vrèman pou kò l. Pou kò l. Yeah, kòmsi, ou konnen men. M plis ka tolere fi a, men pa gason. M pa tolere youn. M plis ka, Li menm. M plis ka tolere. M pa tolere youn. E pa ke youn pi bon ke lòt, m plis ka tolere fi a ke gason. Talè, pandan n ap pale de bagay sa, men, ou konnen kòmsi majorite ti fanm, yo, man, ti fanm nan gen dwa bèl, li rèd, li santi bon, men, yo, depi w kraze l, li gen mennaj. Lè w panse yon blòdè k ap kraze, papa, yon lòt, yon lòt, yon lòt. Sa vle di li pa deranje w? Li deranje m, e poutèt sa m di w li deranje m, monchè. Li deranje m. M mande kòman yon moun ou fè rete ou sizo, tankou m pa konnen yo toujou gon pozisyon sizo, lòt la Sa k pozisyon sizo? Sa pou l ap. The fuck? M pa kapab men menm. Fòk gon bout mal bourik sou mwen. Tande? Tande? E bon, hein? E bon, hein? La glace, e bon, hein? Gon nèg la gon dwèt, gon nèg la gon Li mèt pa yon gwosè toujou. Gon dwèt tankou yon ponyèt. Dwèt sa pa pou lapè non. Dwèt sa yon ponyèt, wi. Non, antouka, men, se youn bagay m vle w dakò, m vle w dakò. Mwen m di moun sa yo, tankou gon ti gason ki te di ke moun sa yo gon pwoblèm mantal oubyen m pa konnen, men mwen m pa ka konprann non pli. M ka konprann masisi a, paske yon bout bagay di konsa, sa vle di li pou kont li. Men fi a, kòman ou fè pou aksepte pa èske gen anpil nan yo tou ki itilize fo bò. Men kraze men gade se materyèl mwen ap itilize tonnè. Èske li pa ka, li pa menm vibe la menm. Bon vyann nan bon. Li pa vibe, li pa menm vibe la menm. Ou pa dakò non? Èske ou pa dakò non? Menm si ou itilize nenpòt sa ou vle. Li pa menm bagay. Kòmsi gon bagay ou ka kenbe. Ou ka kenbe, ou ka di, ou ka eseye foure, ou ta foure de boul li anndan, menm si ou pa ka antre. Men ou gon jan w ap redi l, men sa li menm, yo. Ou konnen l gen limit, ou konnen si w mal rejwe l ka antre nèt. Antouka, fò m ta nan plas yo pou m ta konprann, bon. Nou pa nan. Etan done ke m pa nan plas yo, m p ap janm konprann. Bon, etan done poko, etan done ke poko. Se genlè gon plan pou mwen. Non, m mande w, m pa konnen. Paske, non, timoun 2000 yo chanje mayo rapid. Bon, si w fè eksperyans lan, m tou pa vle wè w la ankò, wi. Men, Men. Pa bay tèt ou manti. Yes, wi. E pa ke m ap vin renmen w si w fè l non. M ka tolere w, men men m pa renmen yo, w ap Non, non, m pa renmen yo. Bon, n ap pran sa m renmen yo epi m pral renmen nou. Ou poko janm fè threesome? No, never. Ok, dènyèman gon moun ki poze m kesyon sa, m di moun nan e. What about you? Threesome m poko non. You, Gigi? Men menm, pa konn bagay sa yo non. Ok, Gigi, si w ap fè threesome, kòman w vle l? W vle l 2 fi oubyen 2 gason? 2 gason. 2 gason? 2 gason? Oh, ou poze l yon kesyon, l reponn ou. E si w ap fè threesome, w ap vle 2 gason oubyen 2 fi? Kòman 2 gason? Yo, Sa k pase kòmsi like, nou de a pa ka, nou de pa ka kraze. Tankou, dènyèman, m gon moun kòmsi ki vle konvenk mwen ankò, kòmsi m ta sipoze ka dakò ke kòmsi like pou m fè threesome avèk 2 gason. I'm like, what the fuck, why? Non. Ou tande? L ap kapab, men li pap. Mwen menm di w sa deja. Tande, gen de eksperyans mwen ansanm avèk zanmi m fè, Nou ka kòmsi like ap toujou ap kraze nan menm espas la, nou tou lè de nan yon chanm or whatever. Men kòmsi like, mwen menm mwen di sa, si sa tou, si yon moun twouve se sa yon pwoblèm, m panse ke se ou ki gen pwoblèm la, li pa, sa, mwen menm mwen pa tolere. Foursome? Non, non, la, la vin krèy. Non, la vin krèy. Non, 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 m tande. Mwen pa tolere. Mwen pa tolere kòmsi la okenn moun. Mwen menm se antanke gason men, m se yon moun ki pa tolere moun kòmsi mwen pa nan relasyon sa ansanm avèk yo, wè kò m. M pa ladan. Gen gason sa yo toujou? Mwen pa ladan. Kèlkeswa moun nan baz. M pa fin kè kòmsi nou patnè. M kraze la, lè m fini, m ap met rad sou mwen. Wi men. Kòmsi nou patnè. M ap met rad sou, non, m pa gen okenn pwoblèm, m ap met rad sou mwen. M ap met rad sou mwen. Non men nou te met boksè, m ap mete chemiz, m ap mete sou mwen. Mwen menm, jamè la depi w ap dòmi avè m, m oblije toutouni. Non, non, ki, tande, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Toutouni avèk boksè oubyen? Boksè sou ou. Non, non, m ka, kòmsi anba dra m ka nu an. M anba dra. Men ou ka toujou pase M ka pase mwen. Poukisa w pral dòmi avè m ou oblije met yon boksè? M pa alèz. Dòmi a yon gason parèy ou. Se pwoblèm sa ki vin gen. Non, m pa gen pwoblèm pou m dòmi nu an. M pa gen pwoblèm pou m dòmi nu anba yon dra ou whatever. Ok, men kounya la, M se patnè m, gon ti fanm ki tcheke nou, kounya m gade m wè nou de patnè a tou lè de san boksè n ap veye, kòmsi n ap nan yo m pa, si se pou sa m pa eklere menn. M pa vibe sa m pa renmen menn. Youn nan bagay ki rele jòf, m pa janm fè bagay sa menn. Admeton yon zanmi ta, yon zanmi M pa fè l. A de fi? A, no. De gason? Men m pa patnè? Non, m pa bezwen, m pa, m poko janm gen zanmi m k ap mande m sa. Zanmi pa sou moun nan nivo sa. M pa nan lig sa. M pa ladan. Oh non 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 non, pou m montre w, pa pase m sou moun non menn, mwen pa renmen l. M gen yon ex mwen ki te di m konsa, non m poko fè sa. Mwen yo te gen yo te pwopoze li? M gen yon ex mwen, li di konsa l anvi wè mwen menm avèk yon lòt fi k ap fè lanmou avè l. Kouman li di l, cheri mwen m anvi fantas sa, e fantas pa l wi l ban mwen. Mwen m di cheri m anvi fantas mwen se wè m gen 2 mennaj. Fè tou 2 aksepte byen n ap. N ap kraze ansanm. Mwen bo e. Li rayi m, li ban m, li tèlman fache poutèt sa. Yo, G gason. Si ou menm w ap pale fantas ou, li pa deranje m, pa m pa ka deranje w. Non, gason pa, pa kenn gason ka pran sa nan men w non. Lè sa m fè eksprè menm di l sa. Pa kenn gason ka pran sa nan men w non. Non. Menm si. Non, ok, mwen m p ap pran nan men w tou. Ou anvi wè m avèk yon lòt fi? Nou p ap fè l. Mwen menm kou m di w m anvi wè w avèk yon lòt gason k ap fè l avè m, ou deranje? Paske m pral di w bagay menn. Ap kraze nou, nou de ap kraze yon sèl fi menn like yo. Yo, it's no way man. Nan, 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 depi misye, depi wè ti grenn ou baz. M pral pète pa menn, like. Mesye, Imajine w, m pa dakò man. Imajine w pandan w frape konsa epi bouch ou chape l tonbe nan bouch moun sa brother. Epi l te apèn soti nan koulout nèg sa. Baz, m pa dakò l man, m pa dakò l. Ay, se frè m li ye, ki pa chalè. Non papa, m pa dakò l papa, m pa dakò l man. Nou sou se kras pat non man. Non monchè, la pa. Oh, kòman? M pa frape menm, paske m pa bezwen. Yo, gade ba yo di. Mwen menm, mwen menm, nou ka nan yon kay la ki gen 2 oubyen 3 chanm, nou chak nan yon chanm, n ap fè fim nou. Youn pa wè lòt. Nou tou de ka nan menm chanm. Non, e madanm. Ou fè eksperyans Non, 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 m pa la. Ok, li genlè pa ou poko, ou p ap gen pwoblèm nan tou. Non, m p ap fè sa avèk nèg mwen. A kisa w ap fè l avèk nèg ki pa nèg ou? M p ap fè l a okenn moun. Nan chanm. Dayè, m son moun. Ou p ap fè l a nèg ou, ou wè ta kiyès w ap fè l? Ok, bon, lè fin di konsa ke m ka fè l avèk sou de kabann, de kabann nan, se kò m pa vle yon patnè m wè wi. Gason! Gason pa gen, tankou gason pa pran sa pou anyen. Fi a pa pran sa pou anyen pi mal. Ok. Exactement, like yo, m pa ladan man. Gon nèg mesye ki tcheke. Tankou misye la pou fèt mwen, pou fèt li, m ap ba l de. M ap ba w de, m ap ba w de, de pou li. Non, papa, nou chak pa kote. Gade mabit li ye. Non, nou chak sou kabann n ap enjoy. Non, papa, m pa ladan. L ap ban m de, l ap M pa ladan. Tou, sa fè 6. Nou chak a 2. E kwè nou pa nou pa nan bagay de. Si David te la. Nou wè n ap bay manti e kwè nou pa nan bagay. E sa l di men e pa sa l ye. Men m pa nan bagay sa yo. De fi an? M pa nan bagay sa yo. Eben, m pa nan bagay de fi an, men kounya la. Non, e pa de fi kòmsi pou vin fè bagay ou konnen yo non. L ap ban m Men kounya la, m ap fonksyone a de fi. Èske ou panse kòmsi de fi ap fonksyone epi yo menm yo pa fonksyone antre yo menm? Ou panse sa? Threesome. Paske lè l di, lè n di threesome nan, se ke youn antre nan lòt. Bagay sa twò danje. Threesome nan? Yeah, retire sa, retire l anndan sa, mete l anndan, m pa dakò sa. Yeah, ebyen, e la m, e la m, e la, e la, e la, e la m vle di w lan. Kòmsi li yon ti jan, li yon ti jan dwòl. Antouka, m te kontan avè nou. Non, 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 nou, nou, nou. Fò n kite, fò n kite, fò n kite pou lòt tan. Nou pa ka kite, nou pa ka kite, nou pa ka bay tout bagay nan yon sèl jou. Ebyen, si n bay tout la, Videyo ap twò long. Kisa n ap fè pou lòt moun, pou lòt wikenn? E pa manti vre. Antouka. Lòt wikenn nou gen yon envite, by the way. Nou gen, nou gen, nou gen Gigi, Gigi, atansyon se Gigi Gigi. Caramel. Caramel. Yo. Jiji karamèl. Paske si, lè w di Jiji an, ann, ok, ann pran egzanp. Ok, Jiji. Non, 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 talè, talè, talè. Wè, Jiji. Si moun al ekri Jiji. Mwen di w 100 kepi. Rèv ou p ap reyalize. Ni zanmi w lan tou wi. E frè m wi, e pa zanmi m non, e gran frè m wi. Ni frè w la tou. Sa n gen avè l? Antouka, si nou bezwen, ban m, ban, depi nou ban m. Kenbe la bèl, by the way. Thank you, man. Ban mwen non. I appreciate you. No, man. Ou pa bay sa. Antouka, m te kontan sou platfòm nan avè nou. M panse nou wè m jodi a, n ap rewè m yon lòt fwa ankò. E Gigi, n ap gen yon envite lòt semèn nan, m pa konnen. Kòm m konnen moun sa yo, ou toujou di ou pa renmen moun sa yo, yon dripè, sa k pase menm? Non, e pa renmen m pa renmen l non. M jis pa renmen drip. Mari w pa dripè? No. Li poko? M poko janm pran yon nèg ki dripè. Oh, m ap ba w youn. Ou pran lepè? Bon, nòmalman m plis renmen frekante moun ki pi aje pase m, men mennaj mwen sèlman ban m 1 an. M pa konnen lepè. Yeah, lepè yo. Ok, nan stil ou. Oh shit! Damn! Wè, wè, wè. Nou gentan, kote ti tan l fè la, nou gentan kontamine fi a. Yo, antouka, wè, bon bagay kanmenm. Gade yon bèl fi konsa di men stil mwen renmen. Sa vle di gen bon bagay. Bon bagay pozitif. Men men m pa vle wè timoun 2000 yo. Ou pa vle wè yo, non? Ay, tou rayi m la wi, pandan m renmen w. Oh bon, sa pa fè anyen. Sa vle di bon bagay pozitif. Sa vle di bon bagay pozitif. Antouka. Timoun 2000 yo pa renmen w tou, mesye. Pa renmen. Yo pa bezwen, yo pa renmen, yo pa gen moun yo renmen, non. Non, yo pa gen moun yo renmen. Bon, m dakò. Yo, E pa di, e pa di nèg a mesye. Se vre. M pa ale la pale timoun 2000 mal konsa mwen menm. Wè, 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 Jiji ap ban m pwoblèm. Antouka, te kontan avè nou, nou te gen Jiji avè nou sou platfòm nan, nou te gen, nou te bay ase ti blag nou. E lòt semèn nan, tout moun prepare ba ti agay yo. Nou va go drip drip la, kèt, sa n ap fè? Oh, m ap vin nan drip tou, gade m pou wè. M ap vin nan drip. Sa mwen nou p ap jwenn nan drip la. Bon, yo menm ki pral fè entèvyou avè l, pou l ka fè l pale. E ou konnen pa m di w ap la, e sa k fè drip la ap vini. Li di l ap vin wè w. M ap fè w ap vin an 2000, li fèt an 2001. Men drip ap jwenn. On timoun 2000 li ye tou. Fò w pale ak drip la. Non, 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 non. Ou yon bebe w ye? No. Sa k pase? Li fè yo. Antouka, nou kite rès la pou, nou kite rès la pou lòt wikenn. Bagay sa m pa konprann li non. Fanm toujou, gason toujou bebe pou yo. Wè la, n ap kite l la. Tout, wè, dimanch n ap tounen sou egzakteman pati sa. Wè, on bebe? On bebe. Ok, pa gen pwoblèm, on bebe. E tout moun nou kontan, Meli Melo te kontan ansanm avèk nou. E n ap jwenn yon nouvo epizòd lòt semèn. Pa bliye jodi a. E m panse lè n tounen dimanch y ap gentan lage Carel. Y ap lage Carel demen. Y ap lage l? Y ap lage Carel demen. Demen. Se te pou lòt bagay la yo te arete l. Mezanmi, tande sa yo di nou, pa pale sa yo pa konnen. Non, nou pa bay enfòmasyon. Nou pa fè enfòmasyon. Nou bay avi nou, nou ka pale de tout sa n vle la. Se Meli Melo ki te antre lakay nou. N ap mele yo. N ap wè lòt dimanch ankò pou yon lòt seyans videyo.